Bondye ede nou. Mizè fin anvayi nou. Mas pèp la ap kriye, koukouy sekouri nou, mechan yo kanpe, pa kite yo kraze peyi a. Fè n leve tèt nou, mete nou sou de pye nou. Bann asasen, yo vle touye nou. Yo vle fè nou jounen, pou yo pa gen kè sote. Yo tiye vòlè pou jan yo vle. Ede m, ede m, souple. Men fòs fènwa yo vle antere peyi a. Mas pèp la ap soufri, y ap viv yon sanzespwa. Chak jou k ap pase, mizè y ap miltipliye. Peyi ap peri, ede jwenn yon sovè. Voilà, donc, mesdames, messieurs, auditeurs, auditrices de la radio Love Child, les fans inconditionnels de l'émission Citoyens réveillés, bonjour, bonsoir pou nou tout. Kèlkeswa kote ke ou branche radyo sa, n ap fè w konnen ke ou branche radyo Love Child, 103.5 FM stereo, nan lè emisyon Citoyens réveillés, randevou sa ke nou genyen 2 fwa pa semèn, chak madi, chak vandredi. Isi se zanmi w, se frè w, Franck Joseph ki toujou la, k ap envite tout zanmi yo, kèlkeswa kote ke yo ye nan mond lan. Depi ke ou se Ayisyen, enben, nou di ke moman an, jan peyi sa prale la a, donk, fòk gen yon revèy ki eklate, e revèy sa a, nou tout konsène de li. Se nou tout ki pou mete men pou revèy la li menm li kapab eklate. Nou salye tout moun ki deja konekte avèk nou live sou Facebook. Mèsi a DJ Master ki branche depi Brezil. Nou salye donk tout ti mesye, tout medam Brezil yo, tout Ayisyen ki Brezil, tout Ayisyen ki Chili. Nou konnen ki toujou vrèman renmen emisyon sa a, ki toujou branche, ki toujou ap swiv avèk nou. Nou pran le plezi pou nou kapab salye yo. Donk lakay, lokalman, nou salye tout moun ki branche a Fonparizyen, dans la commune de Ganthier, en Haïti, à Port-au-Prince, comme dans les villes de province, surtout via l'internet, donk pa mwayen Facebook. Gen anpil zanmi ki toujou konekte emisyon sa, sitou a Petite Rivière de l'Artibonite ke nou pwofite salye. E nou salye tout ekip, tout moun ki dakò pou yo pwone revèy la. Mèsi a tout moun k ap pataje live sa, k ap pèmèt ke plis moun rive antre nan lojik revèy ke n ap pwone a, pèmèt ke plis moun rive touche de revèy sa a pou yo fini pa pran konsyans, pou yo konnen ke, enben, peyi sa a, se peyi nou tout ke l ye, donk, eta li, se nou tout ki konsène, se nou tout ki pou rantre nan lojik la pou n fè yon men kontre, pou n fè yon men sere, san patipri, san vrèman ti enterè mesken, san ti enterè souflantchou, ti enterè pòch, ti enterè pòs, ti enterè kle, ou konprann? Donk, se sa yo pou ke nou, enben, depoze jodi a pou nou kapab vrèman wè, nan mezi ke n kapab, nou pou n mete peyi sa sou lòt ray. Nou salye tout moun, vrèman, nou pral pase yon trè bon moman ansanm. E m si e sèten ke nou pati la pou yon trè bèl emisyon. Mèsi a tout moun ki dakò revèy sa a. Mèsi a tout moun ki deja konekte, live sou Facebook e ki pataje l. E gen anpil moun ki reyaji anba live yo lè nou fè l. Gen anpil moun ki pataje l tou, sa vrèman fè nou plezi. Enben, nou salye w patriyotikman, nou salye w ayisyènman. Donk, nou salye w, donk, nan sousi, nan espri pou revèy la li menm, li kapab eklate. Bon, jodi a, nou panse ke revèy ke n ap pwone a, yon fwa ankò, li parèt nesesè, li parèt enpòtan pou tout moun rantre ladan l, li parèt enpòtan pou ke tout moun bay patisipasyon yo, li parèt enpòtan pou tout moun rantre nan lojik revèy la, paske vrèman peyi a sou wout pou l efondre avèk nou, vrèman peyi a sou wout pou l, ebyen, fè nofraj, e nou tout nou la n ap gade, nou jis dakò kòmsi nou pral tonbe nan tou a, nou pral, bato a ap koule avèk nou. Bon, gen moun ki estime ke li nan first class, li vrèman nan kote, li bò kote kaptenn nan, men youn nan bagay ke w pa konprann, se ke kèlkeswa kote ou ye, se ke ou nan yon bato ki pral koule la, ou nan yon bato ki pare pou l koule la, donk ou nan yon bato ki se Ayiti, e ki jodi an ap fè fas avèk ensekirite, k ap fè fas avèk lamizè, k ap fè fas avèk grangou, k ap fè fas avèk chomaj, yon peyi kote ke, donk, jèn, yon ekip de jèn, jèn fi, jèn gason, ki yo menm y ap mande kisa y ap fè nan jou k ap vini yo, paske vrèman yo pa wè yon pòt de sòti. Ou nan yon peyi jodi an kote ke, donk, se gran jounen masisi sou moun, ou konprann? E le pire, c'est que li rantre anndan legliz, li rantre anndan legliz. E m panse ke jodi a, ankò yon fwa, donk, tout moun ap dakò, e wi, gen nesesite pou ke gen yon revèy ki eklate nan peyi sa a, gen nesesite pou ke tout moun reveye yo, pou yo soti nan pwofon somèy sa a ke yo plonje yo a, paske vrèman peyi nou ki se Ayiti. Alò, youn nan refleksyon ke mwen menm toujou fè, se ke Kòm yo toujou di, Ayiti renmen, alò, Ayisyen renmen byen 100 swe. Anpil fwa, antre nou, nou toujou ap akize youn, nou toujou ap akize youn lòt de sa. Kòmsi nou di ke, jeneralman, Ayisyen toujou renmen byen 100 swe. Men ou ta di, atitid nou, konpòtman nou nan jou sa yo, donk pou kote ke nou ap mennen peyi sa a la, kote ke wout n ap pran avèk peyi a, direksyon ke n ap pran avè l la, ou pa ta di tout bon vre, nou gen lè renmen byen 100 swe. E si nou, bon, m prèske pa ka di nou renmen byen 100 swe, paske yon bagay ke w renmen, se ke w ap pwoteje l. Yon bagay ke w renmen, se ke w ap montre ke w sansib pou li. Yon bagay oubyen yon moun ke w renmen, w ap atribye, w ap akòde tout atansyon w avè l. Men jodi an, se kòmsi Ayiti pa gen moun ki sansib pou li. Se kòmsi Ayiti pa gen moun ki ba l atansyon. Se kòmsi Ayiti pa gen moun ki fè ka de li. E lefèt ke yo toujou di nou renmen byen 100 swe, donk nou pa pran yon ti tan pou n reflechi kote peyi sa a sòti. Nou pa pran yon ti tan pou n reflechi, pou n gade vrèman, pou n fè yon retwospeksyon nan istwa nou. Nou pa pran yon ti tan, nou pa pran le swen pou nou wè ke kisa, ebyen, kèlke syèk de sela, nou te reprezante devan lemond antye. E jan ke m toujou di l, kijan anpil lòt pèp wè nou, ba nou enpòtans pa rapò avèk pase nou. Men jenerasyon sa yo, jenerasyon sa a, jenerasyon k ap fini, jenerasyon k ap monte la yo, jenerasyon k prale la yo, kisa nou menm nou fè de sa nou jwenn nan? E lefètke se jwenn nou jwenn li, sa pa di nou anyen pou l kraze. Lefètke se jwenn nou jwenn li, sa pa di nou anyen pou l fini. Se kòmsi se yon bato, men gen moun, bato yo sou lamè a, dlo ap rantre ladan l, kòm se achte ke yo te achte l. Lefètke se achte yo te achte l, donk yo oblije pran swen pou y ap retire dlo ladan l. Men nou menm, Ayiti kòm peyi nou, lefètke zansèt yo se afè yo k te bon, se tan yo te genyen pou yo te pèdi, ou konprann, se travay yo pa t genyen pou yo te fè, donk yo ta al fouye kò yo nan yon zafè endepandans, san ke yo pa konnen pou kilès yo t ap kite endepandans sa a. Endepandans ke yo travay, ke yo goumen pou ba nou an, donk jodi an nou menm, kòm nou pa konnen, nou pa konn pri, nou pa konn kisa l koute, donk nou oblije ap gagote l, nou oblije ap banboche l, nou oblije ap banbile ladan l, e sa vin fè ke, ke l kraze, sa pa di nou anyen. Donk se menm jan ke yo di, anpil fwa yon moun pa egzanp k ap travay, moun sa a li bay kòb li plis enpòtans ke yon moun pa egzanp ki jis l ap mande. Paske moun k ap travay la, li konnen ke swa sou biwo a, oubyen li leve chay, oubyen li fè yon tan, li chita, l ap bouje. Donk, kòb sa a, li konnen ke se suè fwon l ke l ye. Tandiske yon moun ki annik mande, menm kan yo te ba li 10 000 goud, yon sèl moun pase ba l 10 000 goud, li ka annik gaspiye l an en klendèy, paske li pa travay pou li. E li pa bezwen konnen kisa moun sa a ki fè l kado l la, ki pri ke moun sa a t aksepte peye. Donk jodi a ou gon peyi se konsa l prale. E nou tout n ap gade l konsa, nou kòmsi m ta di w sa pa di nou anyen. Se kòmkwa Ayiti sa a, donk li, nou manfou de li. Dènyèman, alò, semèn ki sot pase a, m t ap gade kèk zanmi ki t ap kòmante anba live lan, epi, donk li di bon li menm, ki mele l, se dyaspora li ye, dayè Ayisyen pa vle wè dyaspora, donk li pa ka di anyen. M ap di avèk kèlkeswa moun ki nan dyaspora, mwen te di l, m ap redi l, m ap kontinye di l chak fwa ke bezwen an fè santi l, m ap raple nou ke Ayiti sa ke n ap pale la, Ayiti jodi an k ap viv sitiyasyon ke l ap viv la, nou tout konsène de li. Pa kontante w ke w pa nan peyi a pou di ke w pa konsène. Pa kontante w di ke bon, m ap viv andeyò peyi a, tout fanmi m avè m, pou di ke w pa konsène. Dayè, jan ke m toujou di l, anpil moun dakò l avè m ke, donk, peyi sa petèt ke w natiralize, peyi sa ke ou pran nasyonalite l la, se sur du papier. Se tout tan sa bon. Imedyatman ou kòmsi ou fè yon erè, m ta di menm jan a lòt la, imedyatman ou ta fè yon flay, y ap pimpe w lakay ou, y ap tounen w. E lè sa a, donk, ki sa k pral pase? W ap oblije tounen, ou pa gen lechwa, paske yo menm yo p ap kenbe w. Donk, nou vle ke tout moun konprann, jodi a gen nesesite pou yon revèy. Nesesite pou yon revèy ki pa oblije jan ke anpil lòt moun ap pwone l la. Donk imedyatman yo di l, yo wè moun pran manchèt, yo wè moun pran baton, yo wè moun pran wòch al kraze, al brize. Men nou di ke nesesite de revèy ke n ap mande jodi a, nesesite de revèy ke n ap pwone jodi a, se ke fòk gen yon priz de konsyans. Li pa nòmal pou kòmsi nou kontinye ap travay pou kraze yon peyi. Li pa nòmal pou nou kontinye ap travay pou efondre yon peyi. Li pa nòmal pou yon peyi ki gen yon si bèl pase, yon peyi ki gen yon si bèl istwa kote ke gen lòt pèp k ap retire chapo devan nou, epi nou menm nou kontinye ap plonje l. Chak 18 me, nèt la anvayi ble e wouj. Tout kote w pase se ble e wouj, apre sa w ap kòmsi nan 19 w ap chèche yo w pa wè yo. Se ti jou a sèlman ki kòmsi kòm nou pa ka pa fè anyen, nou jis fè yon bagay. Men fò n dakò ke jodi an, kèlkeswa kote ke drapo sa, ble e wouj lan, kèlkeswa kote l ap flote, se chak fwa w wè l nan men w, fò w konnen ke gen san ki koule. Fò w konnen ke gen de moun ki te dakò bay kò yo, gen de moun ki te dakò sakrifye tout sa yo ta ka genyen kòm privilèj, e gen de moun ki te dakò pran de risk. Jodi a nou pa fè anyen, nou jwenn yon tè, nou jwenn yon espas, sèl bagay ke nou ta ka fè, oubyen sèl bagay ke nou ta sipoze fè, se travay pou n transfòme oubyen amelyore espas sa ke yo ba nou oubyen yo kite pou nou. Men non, se pa sa ke n fè. Se chak jou, nou kontinye ap travay pou n detwi l. Se chak jou, nou kontinye ap travay kont li. Se chak jou, nou kontinye ap fè kòmsi se nou pa gen anyen ki atache nou avè l. Donk, jodi a, gen nesesite pou yon revèy. E revèy sa ki pral eklate a, revèy sa ki dwe eklate a, revèy sa ki sipoze eklate a, se li k pou ba nou lòt peyi ke nou bezwen an. Se li ki pou ba nou lòt peyi ke nou reve a. Se li ki pou ba nou lòt peyi ke nou tout swete a. Lòt peyi ki kapab pèmèt ke nou fè yon retwospeksyon k ap voye nou lè ke nou te la perle des Antilles. Donk jodi a, peyi a ap efondre nan men nou. Peyi a, l ap koule nan men nou. Men nou jis nou kontante nou, donk kite l mache. Ou konprann? Kite l mache paske nou pa t vrèman travay pou sa. Moun ki te travay yo, se, bon, afè yo k te bon. Afè yo k te bon, enben nou menm, sa pa koute nou anyen. E se la a m ap tounen, jan ke m te di l talè a. Gen moun ki di ke lefètke ou gen yon bagay, ou pa redi pou li, ou pa ba l valè. Lefètke ou gen yon bagay, ou pa travay pou li, e se la wi yo kòmsi yo atribye l avèk Ayisyen an. Gen lòt pèp ki endepandan, gen pèp ki pran endepandans yo aprè nou. Yo menm, yo onore zansèt yo, yo onore ewo endepandans yo, moun ki te travay, w ap wè ke moun sa yo, yo toujou mete yo alonè, yo toujou ap pale de yo avèk fyète paske moun sa yo, yo te trase yon chemen, yo se pyonye pou libète lakay yo, yo se pyonye pou endepandans lakay yo. Men nou menm pa nou yo, se kòmsi chak jou si n te jwenn pou n tiye yo, nou ta leve yo, nou ta detere yo, apre sa nou kraze yo, nou krabinen yo, epi nou tiye yo ankò. E se youn nan bagay k ap fini avèk nou. Se ke nou, yon peyi ke nou jwenn, yon peyi ke gen anpil moun ki te batay, anpil moun fè de sakrifis pou li, epi nou menm nou vin jwenn li, nou, sa pa koute nou anyen, sa pa di nou anyen, nou manfouben, nou vag. Donk mezanmi jodi a, apèl la l ap lanse a tout Ayisyen, apèl la l ap lanse a kèlkeswa nivo ke w ta ka ye a, kèlkeswa kouch ke w ta twouve w ladann nan, pou w konnen ke gen nesesite pou w reveye. E m ap di w yon bagay, revèy sa a, gade, lè w wè l eklate, n ap gen yon peyi k ap pwòp, n ap gen yon peyi k ap swa, n ap gen yon peyi ke moun ap fonksyone ladann, n ap gen yon peyi ke moun ap ka viv tankou moun ladan l. Gen nesesite pou yon revèy jodi a. E chak fwa ke m ap pwone revèy sa, chak fwa ke m ap gade revèy sa, m ap gade legliz. Legliz ki ta dwe devan, legliz ki ta dwe pran la. Bon, ou pral wè, nou tèlman pran nan viris kòmsi pa valorize sa n jwenn. Nou tèlman kòmsi pran nan angrenaj pa valorize sa n jwenn. Men kounye a m ap eseye jeneralize l paske m ta di se pa sèlman Ayisyen paske legliz sitou nan kominote evanjelik, nan kominote pwotestant lan, fò n konnen ke ki te fèt, gen dezòm ki te pran de desizyon, gen dezòm ki te aksepte peye le pri a kèlkeswa sa ke yo ta jwenn kòm pèsekisyon, yo te brave de je, yo te avanse, e jodi an, yo ba nou sa ke nou jwenn nan. Men, se chak jou wi. N ap di se tan yo pa t genyen, oubyen se tan yo te genyen, se travay ke yo pa t genyen pou yo fè. Jodi a, si gon refòm nan li fèt deja, refòm nan li fèt deja, men jodi a se yon revèy ke nou bezwen. Lefèt ke yo refòme, enben, estrikti sa ke nou rantre ladann nan, fòk gon revèy ki eklate. Lè revèy la li eklate, nou se lapawòl k ap pratike. Legliz pa pral bezwen kòmsi mache selon volonte yon moun, men legliz ap fonksyone, ap mache selon la volonte de Dye. Kòman w ta vle jodi a nan yon peyi, o non de legliz, o non de Jezi, yon nèg deklare tèt li kòm pwofèt, epi kòmsi li jis alèz pou l ap atribye la parole de Dieu, pou l ap atribye Jezikri avèk kesyon bagay masisi. Chak bagay gen kan yo, chak bagay gen kote yo, donk si moun nan li vle fè sa l vle fè a, li pa ka, li pa nòmal. E si legliz la dakò pou l reveye, gen de bagay yo p ap ka fèt. Jodi a yo tounen vedèt nan medya. Nèg la di w wi, entèl ke moun konnen kòm gason, wi entèl se yon fanm ke l ye, e wi nou te sòti, nou nan otèl, nou kouche, nou dòmi, epi l ap di w wi, Jezikri te vini. Sa a se erezi! Erezi! Nou tonbe, ou konprann sa, se vrèman yon fos doktrin nan erezi. Pa gen okenn kote. Jezikri te vini, li rele tout moun. Moun sa yo, lè l rele yo, li pase yo nan moul lan, e se sa k fè ke moun sa yo, y ap gen yon temwanyaj. Lè Jezi te di avèk disip yo, Vous serez mes témoins dans la Judée, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Donk, levanjil ki rive jwenn nou an, m pa ka dakò jodi a pou nèg ap di m, wi, Jezi pa t neglije moun sa yo, Jezi te vini pou yo. Donk, wi, nou preche yo, e Jezi sa a, li gen pouvwa, li gen kapasite pou l transfòme yo. Nèg ki te zèpòl koubi, nèg ki te k ap mache avèk do yo plwaye, nèg ki t ap tann zèl yo, enben pou yo drese yo, pou yo mache dwat. Gad istwa kòmsi nèg la ap di w wi li menm li pap rejte moun. Abominasyon, Labib klè sou sa. E m pa konnen ki sa l kenbe, m pa konnen sou ki sa l chita. E jodi a, an verite, lè revèy la li eklate, legliz pa ka sabote konsa. C'est vrai que nous sommes à l'ère des événements eschatologiques. Mwen konprann sa. Gen de bagay la, nou te konn ap tande, nou dwe viv yo. Men gen bagay ki pa ka parèt a viv vwa. Ayisyen, Ayisyèn, si revèy la li eklate, san ke nou pa fè vyolans, si revèy la li eklate, san ke nou pa rann moun lavi enposib, men gen bagay ki p ap ka, kòmsi m ta di w, gen bagay ke moun pa ka bwè konsa. Masisi rete masisi. Legliz rete legliz. Jodi a la, moun kòmsi m ta di w k ap kouri dèyè mirak yo. Jodi a sa ke m vle legliz la konprann se ke Kris bezwen pou nou sèvi l temwen. Temwen, temwanyaj nou se pa al dèyè delivrans. Temwanyaj nou se pa al tann kòmsi m ta di w al blayi devan moun. Temwanyaj nou se pa al fè moun fè nou fè tenten, fè nou fè grimas. Men legliz la bezwen louvri je l au regard de la parole pou ke revèy la li eklate. E le pire c'est que anpil fwa gen asanble, y ap fè 40 jou, y ap fè 50 jou, moun yo dòmi pi rèd, moun yo plonje nan pwofon somèy, se paske se bri k ap fèt, se mizik k ap jwe, se moun k ap ponpe vole anlè, men pa gen okenn revèy ki fèt vre. Jodi a, fòk revèy la li eklate. E se pou l pase nan legliz la. Legliz antanke limyè, legliz antanke sèl, pa gen pèsòn. Se vre ke Jezi menm, e pou legliz la k ap retounen pou vin chèche legliz la. M pral fèmen parantèz la. Donk li di ke nan dènye tan, men sa k ap gen yo, ap gen fo pwofèt. Ap gen moun k ap di se yo menm menm ki Kris la. M dakò sa yo. Men gen de lè tou, se pou n kale je nou. Gen de lè tou, se pou n, se, lè revèy la li eklate anndan nou, yo ka toujou swa kote yo fèmen an, men a viv vwa konsa, ou konprann, se pa serye sa. E menm ke yon moun pa ta legliz, nan yon sans moral, nan bon sans ou, w ap wè gen bagay ki inakseptab. E le pire pou ap itilize le nom de Dieu, kounye a ou pral di m, bon, e se pa dwa m, Dieu se li menm ki mèt legliz la, Jezikri se li menm ki gen pou l trete, men gen de bagay tou, nou dwe mete yo kote yo dwe ye a. Nou dwe mete point sur les i. Donk jodi a, gen nesesite pou yon revèy. Paske legliz la, kote valè moral la? Kote aspè, kote aspè d'intégrité a? Kote aspè, kote, où est la réputation de l'église aujourd'hui? Legliz pa sèlman, pa sèlman, nou poko ouvè liy yo. Legliz pa sèlman gen pou wè avèk kòmsi le sang de Jésus biw fè mirak, men legliz, Kris mande pou ke legliz la gen yon temwanyaj. Vous serez mes témoins. Donk se temwen, temwanye de Kris, sèvi Kris temwen, se jis, ebyen, pwojte imaj de la repantans, pwojte imaj de la konvèsyon, pwojte imaj de la transfòmasyon. Donk jodi a, yon moun ki di se Jezi ke l ap swiv, gen de grimas li pa ka fè, gen de betiz li pa ka fè, li pa ka gen le kouraj avèk tout bon sans li pou l wè li se gason, li pral plwaye kò l anba yon lòt gason. Pou l ap pran moustach li, li pral mete nan yon lòt moustach. Ou konprann, kòmsi bab nan bab, de gwo souf. Donk moun k ap swiv Kris la, se pa sa ke Kris te bay. Lè Pòl mande pou nou imite l, paske li menm, li se imitatè de Kris, se pa sa yo, se pa betiz sa yo, se pa voksal sa yo. Donk kisa nou pral kite? Nou la lè tout moun a lè sa anvayi legliz la, enben kote koup nou yo, kisa nou pral jwenn kòm moun? Epi kounye a la yo pral di ke y ap fè adopsyon, ki epav yo pral jwenn ki pou fè pitit ba yo? Donk jodi a, gen nesesite pou yon revèy. M t ap gade yon dokimantè e sou France 24, kote ke, bon, legliz ap pran kou. Legliz ap pran sabò, donk de moun ki ap di w depi nan anfans yo, yo te fè, yo te sibi abi seksyèl. Donk, yo te abize yo, yo te vyole yo. E kiyès ki fè l souple? De moun k ap mande moun konfese peche. Donk, gen de bagay, mwen di sa deja, Se nan lòm nou, nou pa pafè. Men omwen gon minimòm, gon minimòm. Kòm si w ta di si moun nan, ok, bon, l ap fè afè li, lè moun nan antre yon kote, ou pa konn sa l ap regle. Men se lè moun nan vin ekspoze l, e se sa k fè m ap di legliz la l dwe fèt atansyon. Se sa k fè n ap di legliz la se pou l ranje kò l, se sa k fè n ap di legliz la pou l veyatif. Nou di ke revèy la li kapab eklate anndan legliz. Se lè nèg la gen le kouraj, ou konprann, pou l kanpe, pou l di w konsa ke, bon, nou menm, n ap rejte moun, nou menm, nou pa pataje lanmou avèk tout moun, men moun sa yo, Jezi te vini pou yo. Wi, li te vini pou yo, se sa k fè l rele yo, li pa teni kont de tan inyorans yo, li di a yo tout se pou yo repanti. E lè yo repanti, kounye a y ap vin yon lòt moun. Men e lè sa a, enben, se yon sòt de revèy li ye, paske anndan yo vin, kounye a yo vin regrèt de betiz ke yo te konn fè. Se sa k fè n ap mande, n ap envite moun sa yo, moun zepòl koubi sa yo, moun, ou konprann, moun tololo talala sa yo, n ap envite yo a Kris pou ke yo kapab gen yon temwanyaj. Kisa w ap temwanye de Jezi? Kisa w ap di de li la a lè ke, ou konprann, gason ap pran gason? Bon, dayè menm ke gen de moun ki pa ta janm tande lapawòl, men omwen yo tande kisa k te pase, te gen yon epòk. Si petèt nan sosyete a, bon, gen moun k ap fè afè yo, yo granmoun, men o non de legliz, non, li inakseptab, se pa serye. E si gen de bagay ki t ap fèt nan legliz lan, alepòk, enben, Martin Luther te oblije pase a laksyon. Donk, jodi a, se pou revèy la li eklate. Jezi, wi, Jezi vini pou tout moun. Men lè l vini, lè yon moun fin gen Kris nan vi w, kòmsi jan w te ye a, jan w t ap viv la, e konsa pou toujou ye? Ki diferans ki genyen la a ant limyè avèk tenèb la? Ki diferans ki genyen? Lè pyebwa, kisa k pral fè m konnen yon pye mango? Kisa k pral fè m konnen yon pye zaboka? Te kwè pandan lè l fin grandi, epi kounye a la li rive nan yon etap pou l donnen. Fwi a ap fè m di, imedyatman m wè fwi sa a, m di sa a wi, men donn nan, se pye zaboka, se pye mango. Donk sa vle di, nan Kris, donk pyebwa a li grandi, enben donn ke l ap bay la, donk fwi de lespri ki se yon package. Lè yon moun kounye a la, ou nan, kòmsi ou nan, ou gen kouraj pou rantre nan sa. Jodi a ap repwoche prèt de pedofil. Ou konprann, pastè, nan tout yon seri de bagay. Sa vin fè ke nou pa gen yon imaj, nou pa gen yon temwanyaj. E Kris di se nou dwe sèvi l temwen. Donk ki temwanyaj ou? Temwanyaj ou se di ke ou te bezwen yon viza, ou jwenn viza a. Ou pa t ka marye, ou marye. Ou pa t ka gen pitit, ou gen pitit. Sa yo Kris ap fè yo, l ap kontinye fè yo, l ap toujou fè yo. Men temwanyaj se la transfòmasyon. Temwanyaj ke Kris bezwen an, se kisa nou fè de vi nou, kisa nou genyen kòm konpòteman, se ki atitid nou au regard de la parole. Donk jodi a, fòk revèy la li eklate. Wi, gen nesesite pou yon revèy. E revèy sa a, lè l pase anndan legliz la, se pa enstriman k ap jwe, se pa moun k ap chante, se pa moun k ap pyafe, se pa moun k ap vole anlè. Men revèy sa a, lè l eklate, wi, legliz la, y ap wè l tankou limyè. Y ap wè l kòm sèl vre. Paske reyon ke l ap pwojte nan tenèb la, se yon temwanyaj de Kris. Yon temwanyaj de la puissance de Christ. La puissance transformatrice. Se ke Kris konn transfòme moun, Kris konn chanje moun, Kris konn, konprann, Kris konn retire vye mès lakay moun. Ou pa ka vin jwenn Kris pou rete menm jan an. Kot temwanyaj ou? Paske mesye yo te avèk Kris, li wè, yo wè tout sa l fè. Yo te wè tout sa l fè. Li te ansenye yo, li ba yo yon pakèt kòmandman, li ba yo enstriksyon, ebyen li di se pou n al temwanye. Non sèlman pou y al di ke l pa nan tonbo ankò, men se pou y al temwanye ke vi yo, kote yo rive. E efektivman, temwanyaj sa li tèlman te vrè, temwanyaj sa tèlman, temwanyaj mesye yo tèlman fò, pou la premyè fwa a Antyòch, lè yo pral rele mesye yo kretyen, yo gade yo wè lakay yo dèzòm de byen. Dèzòm de byen vle di ki gen moralite, ki gen karaktè, ki gen yon bòn repitasyon. Jodi a, lè yon gason ap pran yon gason, l ap makònen avè l. Lè yon gason ap pran yon gason pou l t al kouche avè l, epi yon bib nan men l, ki, si m ap pale de òm de byen, m pral jwenn li, ebyen se pou mesye yo ranmase karaktè yo. Lè revèy la li eklate, y ap konnen ke Kris mande nou yon temwanyaj. Kris te di mesye la, y ap sèvi l temwen. Toupatou, e nan toupatou a Ayiti ladan l. E se temwanyaj toupatou sa ki rive jwenn nou, sa k fè mwen menm lè nèg ap di wi, se blan ki pote l ba nou, kòmsi Kris pa t di la, li va rive jusqu'aux extrémités de la terre, et jusqu'aux extrémités de la terre, y compris Haïti. Donk jodi a, gen nesesite pou yon revèy. Nèg pa ka kòmsi avèk tout bon, kòmsi l santi l gen kouraj. Gen de moun ou gentan wè, ou wè se foli ki travèse l. Kòman pou moun di w konsa ke kòmsi Jezi pa t vini, ou konprann, li pa t vin pou kondane, ke li te vin pou tout moun. Li vini pou tout moun, men li di si, e sa k fè li kite volonte a. Si quelqu'un veut venir après moi, Qu'il se charge de sa croix, qu'il renonce à lui-même. Lè w renonse ak tèt ou, ou te masisi, enben, kounye a m pa gen kontwòl tèt mwen ankò. Kris pa t on pede. Kris pa t konn, ou pa gen okenn kote, ou konprann, pou yo di w ke Kris te konn nan, ou konprann, nan sikre lo avèk disip yo. Fòk gen revèy, hein, fòk revèy la li eklate. Sa k fè n ap mande ke federasyon pwotestan, gen de bagay, gen de deriv jodi a. Paske gen de peyi, ou konprann, gen estrikti. Legliz pa ale nenpòt ki jan. E gen de peyi, lè gen yon nivo politik la rive l bat ba, yo fè apèl a legliz. Gen de peyi, yon nivo, ou konprann, dirijan yo deriv la, kòripsyon prale, enben legliz oblije entèvni. Dayè, nan yon entèvansyon ke m te fè, nou wè ke legliz la menm, antanke mizapa, nan yon apwòch istorik, legliz te konn antre, te konn reyini pou poze les problèmes de la cité. Depi nan etimoloji mo a. Donk jodi an la, kòmsi lè yon nèg ap fè nenpòt tenten, epi o non de legliz, se menm nèg sa kounye a, mwen m ap mande avèk moun sa yo, lè y ap gade videyo a, pou yo wè ke yo t al bese tèt yo anba pye yon nèg k ap kouche ak gason. Epi se nèg sa, konprann, jodi a la, ou pa, kòm moun ki bwè dlo pye sa yo, ou pa konnen, paske dlo a gen dwa rive nan vant yo, epi l kòmanse, ou konprann, medam yo la, ou pa janm konnen, paske se mirak k ap fèt, ou ka wè yo kòmanse kale ti men, ou konprann, lè w panse ti gason gen pou gade w wè zèpòl kòmanse plwaye la, ou konprann, epi bagay yo mele nan men nou. Jodi a gen nesesite pou yon revèy. E revèy la, se pa si ke legliz ap fè revèy, se pa fè bri, se pa chante, se pa jwe mizik, men se rantre ke legliz la gon temwanyaj, ke legliz la gon imaj ke l ap voye nan monn nan, paske Kris di se pou nou sèvi l temwen, e temwanyaj nou, se fè wè ki pwisans ke Kris genyen, gen jan nou te ye, nou pa sa ankò. Donk jodi a, lè Kris mande pou moun temwanye pou li, ou pa ka ap vin temwanye nan fè grimas. Yon gason k ap chèche gason, yon gason k ap anbrase gason, yon gason k ap pran gason kòm fanm, yon gason k ap pran gason kòm mari, li pa gen temwanyaj de Kris, paske se pa sa Kris bay. Moun ki pou temwanye pou Kris la, se pa sa yo. Gen nesesite pou yon revèy. E se pou revèy la li eklate. Se pou legliz la pran men l. Se pou legliz la pran responsabilite l. Se pa chita ap fè chire pit antre nou, ap preche pa m pi bon. Nou resevwa yon mesaj, le salut en Jésus-Christ, se pou nou fè tout sa n kapab. Si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Donk, Kris la pou l fè moun vin yon lòt moun. Kris la pou l repare moun. Kris pa ka pran moun, ou konprann, nan voksal, epi pou l vin kontinye l nan li. Se pa vre. Kris se reparatè ke l ye, se garaj la, lè w rantre ladan l, se li menm. Se sa k fè, enben, maladi nan nanm, e se nòmal wi, paske moun sa yo se nan nanm yo yo malad. Lè moun malad nan nanm, se sa k fè l pa ka reveye, li plonje nan yon pwofon somèy, gen bagay ki pa bon l pa wè l. Menm ke l wè tou a, ou menm se ou menm k ap gade tou a, men li menm l ap rantre ladan l, paske se nan nanm li, paske nan nanm nan, volonte, dezi, se la l chita. E lè yon moun malad nan nanm, enben sèl doktè ki ka trete maladi nan nanm, li rele Jezi de Nazarèt. E sèl medikaman k genyen pou sa, se son san vèse a la kwa. Enben kijan fè lè yon moun ou te masisi ou vin pran Kris, ou pa ka rete konsa ankò? Nou, lè revèy la li eklate, legliz la, l ap yon lye de transfòmasyon, l ap yon lye, l ap yon pasaj. Moun p ap gen tan, lè revèy la eklate, l ap eklate anndan legliz la, pastè ap antann a pastè, dyak ap antann a pastè, fidèl, da misyonè, yo tout ap antann yo, epi pou yo voye yon lòt imaj. Ha, lè revèy la li eklate anndan legliz la, lè frè a, lè sè a l ap travay yon kote, menm kan kòripsyon an, li t ap vale tèren nan bwat sa a, men li menm, imaj ke l ap voye a, se lentegrite, limaj ke l ap voye a, se yon òm de byen, imaj ke l ap voye a, se yon fanm de byen, paske se sa Kris bay. Gen nesesite pou yon revèy. Yon peyi pa kab fini konsa. E jodi a nou jis dakò, en, tout voum se do. Nou dakò pou n bwè nenpòt bagay. E sa vin fè ke peyi a ap fini nan men nou. Peyi a ap fini nan men nou. Nou di ke li pa nòmal, ou konprann? Li pa nòmal jodi a la, ou konprann? Pou masisi ap monte chè, masisi ap kenbe bib, ou konprann, ap pale de Jezi. Se pa serye sa. Paske Kris mande pou nou temwanye. Temwanyaj la, se fè wè. Ke avan menm ke ou ouvè bouch ou, se pou yo ka wè. E, ha! Enben, jodi a, moun, enben, si nou kontinye kòmsi gen de bagay pou nou kontinye ap bwè yo, enben, moun kòmsi ke Kris transfòme, ki pase nan moul la, n ap fè temwanyaj yo a parèt an ven. Ke revèy la li eklate. E m ba w garanti, lè revèy la eklate, pa pral gen tan pou moun ap preche pa m pi bon, ap fè ti pil gwo pil, ou konprann, ap fè ti klan. Non! Levanjil k ap preche nan yon lòt dimansyon. E lè sa a, ou konprann, tout nèg ou wè e k ap fè tout sa w wè y ap fè la, yo p ap gen kote paske limyè la, l ap jayi, limyè la, l ap briye nan tenèb la. Jodi a, tout bon vre, gen nesesite pou yon revèy. E ou wè revèy sa a, fòk li eklate. Se pou revèy la eklate. E lè revèy sa a eklate, an verite, n ap gen yon peyi, yon peyi k ap fonksyone byen. Lè sa a n ap gen yon peyi. Jodi a, anpil moun ap di w, bon, nou pa gen peyi, nou gen yon espas. Nou jis twouve nou nan yon espas, nou wè nou la, men peyi, nou pa gen sa. Sa pa peyi. Paske, lè moun nan ap tande kote k peyi, lè moun nan ap tande, donk, kijan peyi fonksyone, lè moun nan ap tande kisa peyi fè pou yo peyi, donk li gade lakay li, li wè, bon, se tankou w ta di se yon pèt de tan. Poukisa n te bezwen la? Donk, jodi a, Ayisyen, Ayisyèn, lidè eklezyastik, les pasteurs, les bishops, federasyon pwotestan, gen nesesite pou yon revèy. Paske, gen bagay, legliz pa ka kontinye konsa, mezanmi. Gen peyi, yo gen kontwòl tout bagay. Si tout lòt kote ta yon ribanbèl, si tout lòt kote ta yon gagòt, si nan tout lòt kote ou ta vire nan peyi a, men fòk omwen legliz lan ta rete pou yon refij, kòm yon ranpa. Ann wè si n a sove legliz non, dirijan yo, moun ki mye plase yo, ann bay legliz lan sa l merite, ann met legliz la nan pozisyon ke l dwe ye a non, ann fè legliz la jwe wòl li non, legliz temwanye Kris non, montre pwisans Kris la non, se pa vi jis vin kouri dèyè delivrans, kouri dèyè mirak pasi pala, avan mirak la fò w ka di, fò lavi w temwanye Kris. Gen moun sèl temwanyaj li sè ke enben doub 6 tap mouri nan do m jwenn yon nèg. Bon wap gade lòt la li di w kounye a l gen mennaj. Yon nèg gason avèk pil bab, moun ap bab pral men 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 mesye mesye gen bagay lè w wè l gen bagay lè w tande l se pou w wè vre sa se lennmi ki alèv. Gen bagay lè w wè l lè w tande l se pou w wè se lafoli, se yon moun ki pa gen bon sans li, se nanm li ki malad, paske mwen di l m ap redi l se ke maladi nan nanm se sèl Kris ki ka trete sa, ebyen yon moun ki deja malad nan nanm kounye a pou l ap vin pale o non de Kris. Tandiske Kris se maladi nan nanm ke l trete. Moun nan poko jwenn avèk doktè a, li pa konn kisa doktè a ka fè, li poko konsilte doktè a, epi kounye a li menm l ap vin ba w dòz, e pa vre. Li pa ka pale de travay doktè a. Donk, moun ki geri maladi nan nanm nan, se Jezi li ye. Donk, lè yon moun vini o non de Jezi, l ap di w wi, Jezi te konn fè mirak, li menm l ap fè mirak. M pa gen pwoblèm si l ap imite mirak la, men Jezi pa t konn, Jezi pa t bay mesaj pederas. Jezi pa t bay mesaj pou gason kouche ak gason. Jezi pa t bay mesaj pou fanm kouche ak fanm. Donk, sa vle di, ou wè la a, maladi nan nanm nan, l poko trete. E moun nanm ni trete a, imedyatman l vin jwenn avèk doktè sa a, yon doktè ki geri maladi nan nanm nan, e w ap wè ke l ap tout bon vre, l ap yon temwanyaj. Epi n ap chante, Venez, cœurs souffrants et meurtris, ô médecin de l'âme. E vre. Nou poko jwenn ak doktè a, ou konprann? Maladi nan nanm. Donk, jodi a, se pou legliz la. Ke legliz la se yon espas. E pa pou nou pral chèche gerizon, fè mirak non. Paske maladi nan nanm, ou mèt tande pwofèt isit, pwofèt laba, pwofèt kabrit, ou konprann, pwofèt kochon, pwofèt bèf, nenpòt pwofèt yo ta rele a, kèlkeswa kote a, ou pap janm jwenn pwofèt ki pou geri maladi nan nanm. Dayè, anpil pwofèt yo nanm yo malad, anpil pwofèt yo nanm yo ap pouri, anpil pwofèt yo nanm yo gade, ou konprann, nanm yo pa bon. Enben fòk yo jwenn avèk doktè a. E doktè ki geri nanm nan, doktè ki trete maladi nan nanm nan se Jezi li ye. Si doktè a, si l poko, ebyen si pwofèt la poko jwenn avè l, se sa k fè w pou l ap fè betiz. Kòman w ta vle pou moun nan, ey, nan non Kris mezanmi, ou konprann, moun bite, moun tonbe, moun panche, men sa! Bon men moun ki ta parèt pi kriminèl la omwen se youn nan bagay ke l ka jere. Pou l wè l gason, li pral antre kò l anba gason. Yon moun ki granmoun, moun nan lakay li, ou pa pral fouye zo nan kalalou, ou pa pral fouye bann ouvè pòt kay moun pou rantre. Bon, ok, men sèt istwa ke kòmsi m ta di w a viv vwa, o non de legliz, non, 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 non. Legliz se pou reveye, m pa, nou pa pral, nou, dayè, nou pa preche vyolans, men lè revèy la li eklate, bagay sa yo y ap fini. Antouka, revèy la li pa sèlman konsène legliz. Men kòm legliz se yon antite apa, kòm legliz li se yon kominote ki apele nan mitan tout blòk la, li apa pou ke li kapab sèvi de temwanyaj. E mwen renmen vèsè sa, Kris di mesye yo, vous serez mes témoins. Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans toute la Samarie. M pa pral mete aksan sou espas yo, kisa sa reprezante, men se le mo témoin, le témoignage. Yo konn pale de nan domèn jiridik, yo konn pale de temwen okilè, sa vle di ou te wè, mesye nou te wè, nou wè tout sa m fè, nou te avè m, nou wè kijan m t ap fonksyone, nou wè kijan m mache, tout sa m fè yo, aplike yo. Kote n pase, tout kote n pase, se te sa m bay yo pou n kenbe. Donk jodi a lè yon nèg ap vin di m bon li pa anyen, li gason, li ka renmen avèk gason, fòk l di m èske se sa Kris te bay? Se y ap toujou pran woulib, wi, Jezi te vini pou tout moun, ou konprann, Jezi pa t meprize moun. On gason al moute kabann avèk on lòt gason, epi y ap fè sa fi ta dwe fè ak gason, se sa Jezi te bay? Jezi se moun sa yo rele. Ou wè, moun nan poko menm tande la voix du maître. Moun nan poko menm resevwa apèl la. Li poko menm tande Kris k ap rele l, epi kounye a pou li menm l ap vin ba ou yon vye bouyon rechofe, l ap vin ba ou yon vye bagay pachiman tèt anba, epi kounye a pou li jwenn yon seri de Ayisyen ki epav, yon seri de Ayisyen ki pa konn sa yo vle, yon seri de Ayisyen ki tèlman tizè mirak, ki pral oblije kounye a pou wè ke w ap bwè dlo pye masisi. Come on! Jodi a gen nesesite pou yon revèy. E lè revèy la li eklate, tout Ayisyen ap konprann ke se pa de mirak pou y ap kouri, men se travay pou yo travay, se tèt yo pou yo mete ansanm. Si mesye yo, si zansèt nou yo t ap chèche mirak, yo t ap kouri kite peyi a. Si se mirak yo t ap chèche, yo pa t ap kanpe pou yo batay. Si se mirak yo t ap chèche, nou pa t ap janm, nou t ap tande pale de endepandans. E jodi a paske nou bezwen mirak, gon on dènye kote yap rive la, nèg la ap annik pran on po de nwi, ou konprann, li twalèt ladann epi l kòmanse bade figi nou. Nèg la ap soti la lakay li avèk vaz pipi li, epi l konn li kòmanse, ou konprann, ouvè bouch nou. E sa sèlman m gen enpresyon yo rete pou yo fè Ayisyen paske, ou konprann, se mirak, paske nou renmen byen sanswe, nou pa kwè nan travay, e se sa k fè w wè peyi a l ap plonje jan l ap plonje a. Zansèt yo fin travay pou yo ba nou endepandans, enben nou menm nou pa ka travay pou n kontinye. Yo kite sa a ba nou, e nou menm nou prale. Sa n ap kite pou lòt yo? Sa nou leve jwenn nan, n ap kraze li e nou p ap fè anyen. Donk jodi a, lè revèy la li eklate, peyi sa a ke yo ba nou an, menm ke yo te ba nou l toutouni, men n ap travay pou nou rebwaze l. Gen nesesite pou yon revèy. E revèy sa fò l eklate. Gen nèg k ap pwone revèy nan rale baton, nan rale manchèt. Gen nèg ki kwè ke revèy la se chak zòn, konprann, leve dan di. Gen nèg ki kwè revèy la se chak zòn leve avèk galil yo. Okontrè, lè revèy la eklate, zam yo ap depoze. Nèg ou tande k ap fè lapli e lebotan, k ap konprann, k ap friz moun, k ap fè, paske fristrasyon yo genyen an, l ap satisfè. Ou ka wè lè revèy la li eklate, nèg ki te gen zam nan men pral kanpe an kwa nèg ki ta vle pran zam. Lè revèy sa eklate, gen de zòn ou tande ki te zòn de nondwa, enben se la moun pral anvi viv. Lè revèy la li eklate, tout moun ap pran konsyans, youn ap gade lòt nan je, lè sa a, w ap gen yon peyi ke menm sa nou te ye dan le pase, nou ka menm depase l. Men jodi a, tout moun plonje, tout moun rete tèt anba epi peyi a ap fini. Tout moun plonje, tout moun rete tèt anba, peyi a ap efondre. Se pa serye sa. Jodi a, se pou lidè nou yo, se pou dirijan nou yo, pou yo konsyan ke peyi a ap fini. Moun ki t ap dirije avan nou yo, yo fè anpil efò. Gen de bagay nou vini jwenn, nou kraze yo. Epi nou menm nou pa fè anyen. Men se pa serye mezanmi. Eske n ap dakò jodi a, aprè tout sa nou fin fè, epi nou kite yon byen pou pitit nou? Ann sipoze ke nou pa ta ko mouri, pou n wè timoun nou y ap gagote yo, y ap banbile, y ap kòmsi y ap gaspiye yo, sa ap pòte nou byen? Se paske zansèt yo, yo pa ankò vivan, donk nou ka kraze peyi sa. Lè nou fin kraze l, kote n ap pran, sa n ap fè? Men mezanmi li rive yon lè pou nou pran konsyans, sonje ke peyi a gen moun ki te travay avan nou, e sa yo kap vini, sa nap kite pou yo? Si yo menm yo te panse pou yo kite sa, yo te panse pou yo fè sa paske yo konnen yo pa tap ka la jodi a, men mesye fò n konnen ke nou pap la pou tout tan. Fò n konnen ke aprè 20 tan se pap nou menm, men gen moun ki te avan nou, men lè n ap bare lawout, lè n ap fouye tou bay jèn nan pou y ap rantre, antere yo tou vivan, nou mechan, ke revèy la li eklate pou n wè ke nou bezwen travay pou sa k ap vini yo. Jodi a gen nesesite pou yon revèy, wi. Gen nesesite pou yon revèy. Yon peyi pa ka kontinye konsa. Yon peyi pa ka kontinye ap kraze konsa. Dènyèman m t ap pale de la rekonsilyasyon. Nou bezwen rekonsilye youn ak lòt. Dabò fòk ou menm ou rekonsilye avèk tèt ou. Dayè wè, si m ta menm fè yon ti, yon kout gidon sou legliz la ankò. Yon nèg ki ou wè se yon nèg ki an konfli avèk pwòp tèt li, li pa konn sa l vle. Menm lanati li pòtè de yon mesaj. Papay la gen mal, gen femèl. Kenèp la gen mal, gen femèl. Nan bèt yo gen mal, gen femèl. Kijan fè lòm menm menm nou pa gen bon sans nou? Depi chen an wè femèl chen kou lè a rive youn ap monte sou do lòt. Men nou menm menm hehey tèt chaje. Nou mele bagay yo. Enben, fòk revèy la li eklate. E nan dimansyon espirityèl sa a, fòk legliz kapab jwe wòl li. Mwen m pa wè revèy fè 40, fè 50, 60, 120, 300, tout yon ane. Konprann? Non. Si pa gen konsyans ki pran, si pa gen temwanyaj. Jodi a anpil fwa nou aksantye sou yon sèl temwanyaj. Byeneme, m gen pitit mwen pa t ka jwenn rezidans, li jwenn li. Sa yo kri, se degi yo ye. Lè w ap chèche premyèman wayòm e jistis de Dye, donk se temwanyaj la sa. Lè w jwenn wayòm, ou konprann? Lè w jwenn wayòm Bondye a, ou jwenn jistis li, temwanyaj sa a pi vivan. Paske sa w ye a, li pale pi fò ke sa w ap di a, avan menm ke w ouvè bouch ou. E pa kòmsi w pral rale bib pou w di, bon, mwen m se yon sèvitè, w pral rale chant d'espérance, lè w kòmanse, lè w kòmanse chante a, w wè sa. Non, nan espri de revèy la, nan espri de temwanyaj la, donk, sa Kris fè anndan w nan, kote w parèt, l ap afiche, e lè sa, avan menm ke w ouvè bouch ou, moun ap wè l. Jodi a, e pa ke kòmsi, nèg la tèlman poko jwenn avèk doktè a, li poko jwenn avèk medikaman, se nòmal pou l di w sa pa anyen, si gason kouche ak gason, epi pandan ke li tou, li se bèje. Peyi a malad. Peyi a gen pwoblèm. Li gen pwoblèm. Chaje. Nou jwenn, nou wè, n ap tande yo chak jou. Men w ap wè ke sitwayen reveye, gen de bagay nou pa etènize sou yo, ou konprann. De bagay ke n ap tande, men n ap eseye fè yon lòt travay. Se sa k fè n ap pwone yon revèy. Revèy ke n ap pwone a, l ap pase nan tout kouch. Se gen moun, konprann sa y ap di a, yo seleksyone, yo fè yon ti klan. Ou konprann? Pa gen anyen de kè vre. Sa moun nan ap di a, l konnen l pa bonjou, l pa laverite. Jodi a ou ta di, ou ta menm di si yon Ayisyen di w bonjou, w ap mande w, w ap poze tèt ou kesyon si pou w kwè nan bonjou sa. Humm eske se bonjou ke l di w vre paske ou konprann nou pa ka viv ansanm nou youn rayi lòt youn pa vle wè youn pa vle lòt avanse lè revèy la li eklate gen de moun anverite ou wè l ap travay yon kote li fè tout sa k depann li fè demach pou l pran lòt la nan travay la lòt la annik rive anverite l pa wè lòt bagay pou l fè se menm moun ki te fè demach la menm moun ki te fè l antre a si l pa ka fè revoke l l al nan dyab pou li. Wè, konprann? Donk revèy la li eklate. Lè revèy la li ekla, lè revèy la eklate, n ap viv tankou frè ak sè. N ap konnen tout bon vre nou la pou menm koz, n ap defann ti bout tè sa a. Men nou tèlman konnen kou sa, ou konprann kou bagay la, 4 la mare 14 la, ou konprann jan ke yo konn di an, nou ka pran avyon. Nou gen peyi de rezèv, mwen m pa genyen, m pa genyen, se la, ou konprann, m oblije, m oblije paske m prale, m pa konn konbyen tan m rete, m wè sa m genyen jodi a, m pa konn konbyen m rete, men timoun mwen yo, kisa m ap kite pou yo? Ou menm ki gen pitit, bon, menm kan pitit ou t ap viv aletranje, tèlman dèfwa, mwen wè fòk gen, fòk revèy sa li eklate vre. Bon, menm kan on nèg, bon, kòm yo konn di, m toujou tande yo di anpil fwa nèg ki devan sèn yo, pitit yo, madanm yo pa Ayiti. Men si pitit nou, madanm nou pa Ayiti, bon, nou menm, enben, nou pa ta renmen, nou pa ta renmen pase yo flanbo a? An, sa n ap kraze la a, epi apre sa, oke, pandan ke pitit nou pa nan peyi a, sa ki dakò pou rete, pou brave danje yo, n ap bare yo. An n di ke nou ta, nou ta, an n sipoze ke nou ta vle bare yo sou pretèks ke se pitit nou ki pou vin ranplase nou. Men si pou pitit nou vin ranplase nou, nan kisa? Nan kisa y ap vin ranplase nou la a? Nan labou ke nou fin fè a? Si nou pran timoun yo, nou retire yo la a, paske peyi sa sal, peyi sa pa bon, peyi sa, ou konprann, nou menm nou dakò nou rete, men nou konnen vye jou nou, n ap kite. Epi kounye a, lòt sa yo menm ki dakò pou rete la, men n ap bare yo ankò. Si n ap bare yo, se ke nan lespri nou, se ke pitit nou k ap vin ranplase nou. Men pitit nou ap vin ranplase nou nan kisa? Nan menm fatra a, nan menm salte a, nan menm labou a? Ou wè li? Fòk gen revèy ki eklate. Paske, lè revèy la eklate, w ap konprann ke si pou pitit ou vin ranplase w, enben, ou menm fò w travay. Fò w travay pou kite, paske ou wè tranzisyon an ap mal fèt. Ou te voye l al yon kote, kote ke se lèt ak myèl k ap koule, epi kounye a ou menm ou prale, w ap pase l mayèt la. Men fò w kite yon ti kote ki plizoumwen pou li. Hein? Se kòmsi ou timoun nan ou voye l al etidye kote ke lap se asansè lap pran epi ou menm ou rete la sou tèren an menm yon 2 fèy tòl ou pa kloure lèl vini se anba wòch la anba yon pye bwa se sa nap fè wi mwen se imaj sa m wè wi anpil fwa si tout fwa sa ke m konn ap tande yo se ta vre si tout fwa kòmsi dirijan yo se yo konprann pitit yo se laba nan lòt peyi l ta ka ap etidye si tout fwa yo ta gen nan lespri yo Donk kenbe mayèt la la epi li fèt ou konprann youn pase bay lòt on ti pas kout men omwen amelyore li ou konprann vye sa la ou konprann vye manman an nou jwenn li an ann fon travay chanje vye wòb la sou li ou konprann dèfwa fon ti penyen l pase on ti dlo nan figi l menm lè nou gen dwa pap manyen li men de lwen kanpe voye li menm la fè sa omwen. Vwala, donk gen nesesite pou yon revèy. E si revèy sa li eklate, m ba w garanti, nou kapab gen yon lòt peyi. Donk si w apèn branche, n ap fè w konnen ke ou branche Radio Love Child nan lè emisyon sa ki se Sitwayen Reveye, n ap pwone yon revèy. Yon revèy ki pou eklate nan peyi sa, yon revèy k ap fini avèk grangou, yon revèy k ap fini avèk lavichè, yon revèy k ap fini avèk mechanste, yon revèy k ap fini avèk, k ap fini avèk kòripsyon. Yon revèy k ap fini avèk ensekirite a. Ou wè lè revèy la eklate, ou pa pral bezwen fòse ti mesye ki gen zam yo, ou konprann, pou ap fòse yo goumen avèk yo. No, yo menm y ap wè, en en, la, paske te gon epòk li pa t konsa. Te gon epòk li pa t konsa. Si te gon epòk li pa t konsa, enben, ann gade, ann nou chèche, ann fouye zo nan kalalou pou n wè sa k pase. Apati de kilè li vin konsa e kisa ki a la baz de sa? Mezanmi nou bezwen yon lòt peyi. Se pa yon lòt espas y ap chanje, voye Ayiti yon lòt kote, l ap toujou rete non an. Men se nou ki pou travay. Gen kote ki te pi mal pase nou, men yo travay jodi a, yo vin sa yo ye a. E nou menm? Mezanmi, li pa nòmal pou ke yon peyi nou jwenn li, nou jwenn li miyò, li te perle des Antilles, men jodi a, li se yon wont pou rejyon an, li se yon poubèl pou Zantiy yo, li pa nòmal, se nou, se nan poubèl la, menm kèlkeswa koulè ke w genyen, kèlkeswa ni kantite kòb ke w genyen, menm kote ki te perle des Antilles moun te konn vini an, jodi a se poubèl la, se ladan l ke w ye tou. E si revèy la eklate, n ap wè sa wi. Lè revèy la eklate, n ap wè sa e n ap konprann sa. Donk, jodi a, n panse ke tout moun dwe konprann ke peyi a pa ka kontinye konsa, mezanmi. Li pa ka kontinye konsa. Gen nesesite, fòk revèy la li eklate. Kòman yon peyi kapab fè e pou kòmsi chak jou ou pa wè yon ti fenèt pou espwa. Antouka, nou salye tout moun e bonswa Azèk Dieutel Céus ki konekte avèk nou live sou Facebook. E nou konnen ou se youn nan moun ki dakò revèy la e k ap donk mache nan espri revèy la. E ou se youn pami sitwayen ki dakò e ki reveye, donk k ap wè kijan nou kapab souke kò nou pou nou kapab gen yon lòt peyi. Nou salye anpil, anpil, anpil zanmi ki konekte nou live sou Facebook. M ap mande nou souple pataje live lan, pataje l paske sa k ap di la yo, se pou l rive nan zòrèy tout Ayisyen, dirijan yo, se pou nou wè jodi a gen nesesite pou gen yon revèy, ou konprann? Lè revèy la eklate, nèg pa bezwen ap pase anba anba, al taye zèb anba pye lòt, ou konprann, al fwote anba vès, al fouye tèt anba vès prezidan, ou konprann, al chèche. Non, lè sa a, chak moun kote w ye a, w ap ka degaje w. Moun ki pou nan pòs ap nan pòs, men ou pa pral bezwen, ou konprann, fè fòsing, ou pa pral bezwen, ou konprann, pou trayi lòt la, ou pa pral bezwen, ou konprann, pou n pa ka antann nou, sa p ap bezwen fèt. An verite, lè revèy la eklate, lè gen eleksyon ou p ap wè tout nèg sa yo pote boure. Oh, bon m di w. Wè lè revèy la eklate, ou pa bezwen kòmsi pou yon sèl pòs, pou pral wè plis ke yon senkantèn de moun vin kandida e yo konnen se yon sèl, pa gen mwayen pou, pa gen mwayen pou yo tout la. Omwen si se 2 moun yo t ap pran. Omwen! Yon sèl plis ke yon senkantèn, enben lè revèy la eklate, y ap wè ke pou yo mete tèt ansanm. Bon, an verite, lè revèy la eklate, pati politik p ap bezwen kale tankou djondjon ankò nan peyi sa a. Oh la! Gen nesesite pou yon revèy. Ou konprann? Gen nesesite pou yon revèy. Paske lè revèy la eklate, lè yo di yon pati politik, l ap jis di sa l vle di a. Moun ap konprann li, moun ap konprann kijan sa fonksyone, moun ap konprann, wè, moun ap wè l. Ou pa bezwen di epi lè w ap chèche l, se moun k ap pale a sèlman w wè. Moun nan te mèt prezante tèt li, bon, li se li menm an swa, pa bezwen pale de pati, etsetera. Gen nesesite pou yon revèy. Ou konprann? Lè revèy la eklate, p ap gen nèg anwo, p ap gen nèg anba. Lè revèy la eklate, nèg p ap bezwen trayi nèg pou pòs. Lè revèy la li eklate, ban m di w, gen anpil, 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 anpil bagay ap fè. Lè revèy la li eklate, w ap wè fatra ki nan lari yo, o, o, w ap chèche yo, w p ap wè yo. Paske tout moun reveye, enben chak moun ap rantre nan konsyans yo, chak moun, donk yo menm yo p ap kontribye nan fè fatra a. Yo menm yo p ap patisipe nan mete fatra nan lari an. Vwala, donk gen nesesite pou yon revèy e se sa ke n ap pwone. M panse nou pral ouvè liy yo, gen yon zanmi, gen zanmi ki t ap, ki te deja ap eseye rele. Donk nou pral kòmanse ouvè liy yo la. Donk yon moun ki aletranje ki ta renmen patisipe nan emisyon sa a, donk ou kapab, nimewo WhatsApp la se 37 41 47 73 si w ta renmen patisipe nan emisyon Sitwayen Reveye. Donk, jodi a nou di ke gen nesesite pou ke gen yon revèy ki eklate nan peyi a. E ankò m ap raple legliz la ke li se, li dwe sèvi Kris temwen. Paske Kris di, na va sèvi l temwen de a Jérusalem jusqu'aux extrémités de la terre. Lòt kote, ou konprann, Jide, Samari, jusqu'aux extrémités de la terre, y compris Haïti. Donk levanjil la vin jwenn nou paske li te gon kote ke li te sòti. E moun ki bay li a, donk li mande kèlkeswa kote li ye, se pou n sèvi l temwen. Jodi a, legliz, se pa tist yo, se pa lè adventiste, men se legliz ke Kris se epou a, legliz ki se lepouz de Jezikri, gen de bagay, gen de deriv, nou pa ka kontinye ap remèt sa, nou pa ka kontinye ap ofri sa. Lè revèy la li eklate, legliz lan vre l ap jwe wòl sèl li, legliz lan vre l ap jwe wòl limyè li, e lè sa a, chak fwa yon moun rantre ladan l, e pa pouri l ap pouri. Chak fwa yon moun rantre ladan l, se pa pi mal l ap vin pi mal, men l ap gen yon temwanyaj. E temwanyaj ke moun sa ap genyen, se pa li pa vin di, ede m di sèt kout beni swa Letènèl, m gen kay, m gen machin, m ka manje, m gen viza, m marye, m gen lajan. Men temwanyaj ke moun sa ap genyen, avan menm ke l ouvè bouch li, y ap wè chanjman an. Avan menm ke l ouvè bouch li, y ap wè transfòmasyon an. Avan menm ke l ouvè bouch li, y ap wè, a wi, se Kris ki ta ka fè l, men entèl repare. Jan entèl te trèt, jan entèl te ayisab, men si jodi a, entèl ka kolabore ak moun, entèl ka viv bò kote moun, entèl ka konprann moun, entèl ka tolere moun, entèl ka ede moun, entèl pa egoyis ankò, a wi, se Kris ki ka fè l. Men temwanyaj ke legliz la bezwen. Men jodi a, n ap konprann, n ap kouri dèyè mirak pasi pala. Epi nan kouri dèyè mirak, kouri dèyè mirak, kouri dèyè lajan, menm jan gwoup la chante, se avozòt papa blan, alo laba Lesentespri. Depi pòch moun plen ak lajan, fidèl mèt vole lougawou. Ebyen se sa wi, se nan sa n ap tonbe la wi, se nan sa n ye jodi an la, ki fè w wè yon nèg ka di w, o non de Jezi, gason ka pran gason, o non de Jezi, fanm ka marye a fanm, fanm ka kouche ak fanm. Se pa serye, lè revèy la li eklate, ebyen maladi nan nanm yo, y ap jwenn avèk doktè a. Sèl doktè pa ekselans ki trete, ki geri maladi nan nanm, li rele Jezi de Nazarèt. E medikaman ke l bay la, se son san vèse a la kwa. Gen de moun ki poko jwenn avèk doktè a, ou pa ka pral jwenn moun sa pou l fè mirak pou ou, se betiz w ap fè, se plonje w ap plonje. Plonje nanm ou nan plis maladi. Donk jodi a gen nesesite pou yon revèy. Ke legliz la, li pran men l. Ke legliz la ranmase karaktè l. Ke legliz la ranmase eskanp figi l. Paske Kris di fò nou gen yon temwanyaj. Kris mande nou yon temwanyaj. Temwanyaj la se pa vin di, ou konprann, ki kòmsi temwanyaj ki aksantye sou la delivrans sèlman. Non, Kris delivre moun abitye, l ap kontinye fè l. Men kote chanjman, kot transfòmasyon, kot reparasyon an, se sa a wi. Antouka, 28 17 35 34, 28 17 35 36, ou menm ki ta renmen patisipe nan emisyon Sitwayen Reveye, nou kòmanse ouvè liy yo la byen bonè, donk ou menm ki ta vle plase mo pa w, jodi a peyi a l ap konnen tout sa ke mwen menm avèk ou konnen yo, tout sa ke nou wè yo. Nou di ke gen nesesite pou yon revèy. Hein? Men legliz jodi a la, masisi a anvayi legliz. E si w wè sa, si w wè sa kontinye prale konsa, y ap, konprann, y ap kontinye pale, kontinye fè vedèt, enben, nan finalman la, legliz, w ap chèche legliz, ou p ap wè l, ou konprann? Epi kounye a la, tout moun pran nan distraksyon. M ap di legliz la, nesesite revèy sa, se pou evite nou pran nan distraksyon. Pa bliye nou alatant, pa bliye nou gon moun n ap tann, pa bliye nou gon randevou. Gen de bagay lè n ap tande yo, lè n ap wè yo, se pou n mete nou veyatif. Lè nou kite nou pran nan distraksyon, y ap pran, y ap pran televizyon, y ap pran radyo, epi sa w tande la, yo kapte lespri nou, epi legliz lan ap fini, dayè, tank y ap kapte lespri nou, depi w wè yo kòmanse ap fè mirak jan yo ye a, nan non Jezi, pa bliye sa l te di e temwanyaj yo, nou bliye, nou bliye konsiy yo. Jodi a, legliz la bezwen yon revèy, e lè revèy la li eklate tout bon anndan legliz la, tout legliz la ap sonje sa mèt la te di. Legliz la ap sonje konsiy yo, l ap sonje tout taktik yo, tout teknik yo. Wi, gen nesesite pou yon revèy. E nou ankouraje tout moun ki kwè. Donk, ou pa bezwen kandida. Ou pa bezwen, ou konprann, ou pa bezwen pral fè anyen. Men, nan fason ke w ap aji, w ap pwone revèy la. Revèy la ap antre anndan w. Epi gade, w ap wè ke non, gen de bagay ke nou te konn fè lontan ki te bon, ki te fè de nou menm yon pèp, yo fini, nou pa jwenn yo. Enben, swa nou retounen avè yo, oubyen nou panse otreman, nou vini avèk de nouvote. 28 17 35 34, 28 17 35 36, ou menm ki lakay ou, k ap tande emisyon Sitwayen Reveye. Donk, ou kapab patisipe, swa yon SMS oubyen ou kapab rele pou plase mo pa w. Jodi a la a, legliz la, w ap chèche l ou pa wè l, l ap plonje e gade, m pa di se tout pastè ki konsa, donk gen anpil moun k ap fè efò, il y a toujours un faible reste, men si n kontinye, bon, sa pa anyen, nou kite l, depi se pa mwen, ou konprann? Donk, w ap wè ke n ap fini, n ap fini. Donk, jodi a, gen nesesite pou yon revèy. E lè revèy la li eklate, donk, jan w wè peyi sa a prale la a, enben, nou ka rale yon souf. Jan peyi an prale la a, donk, nou ka di halte la. Jan peyi an prale la a, nou ka ranmase eskanp figi nou. Paske se chak jou gen yon enkyetid, se chak jou n ap vin kòmsi n ap pè de peyi a, n ap pè de pwòp tèt nou, kòmsi w gade tèt ou, ou vin pè l, paske lè w di ayisyen an, ou pa kòmsi w pa ta wè anyen de bon. Antouka, wi, gen nesesite pou yon revèy. Alò, si w apèn branche, n ap fè w konnen ke w branche emisyon Sitwayen Reveye. Sitwayen Reveye se yon emisyon ki pase sou antèn radyo Love a Child k ap emèt depi Fon Parizyen, Ayiti, nan komin Gantye, depatman de Lwès. E, donk, n ap pwone yon revèy. E se tout sitwayen ki bezwen antre ladan l. Nou pa bezwen, ou pa bezwen manm pati politik, ou konprann, ou pa bezwen pral kandida, ou pa bezwen ta pral okipe pòs pou revèy sa a li antre anndan w, paske jodi a ou gen yon jenès k ap fini, ou konprann, revèy la dwe eklate paske ou gen timoun ki ta dwe sou ban lekòl, se yo k manman, e se, bon, e sa nou pa konprann nan. Lè de timoun ki ta dwe lekòl, de timoun ki ta dwe ap pran fòmasyon, ap pran enstriksyon, yo pa gentan pran anyen, yo vin manman, yo vin papa. Epi nou menm menm, e ba yo wi n ap kite peyi a. Nou genlè pa konprann sa. Se nan men yo peyi a ap rete. Ebyen, kisa nou vle fè menm? Kòm se jwenn nou jwenn li, kòm nou leve jwenn li, sa pa koute nou anyen ke l fini, sa pa koute nou anyen ke l kraze, sa pa koute nou anyen ke l efondre. Mesye, ann ranmase eskanp figi nou, dirijan yo! Sa n ap fè avèk peyi sa a menm? Sa n vle fè avè l? N ap jis kòmsi fouye yon gwo tou menm jan aprè 12 janvye, kamyon ta pral debake moun. Se sa n ap fè? Donk jodi a timoun ki ta dwe lekòl, timoun ki ta dwe ap pran fòmasyon lakay paran ki pou aprann, ki pou konprann lavi, se yo k manman, se yo k papa. Ebyen kounye a la nou, nou jis kwaze bra nou, n ap gade yo, ki mele nou, petèt anpil nan nou paske pa nou yo, yo ou konprann, nou mete yo nan gwo peyi, y ap tande lòt gwo moun, men ti bout tè sa a, ti espas sa a, men ou menm ou ladan l. E lefètke w ankò ladan l, lè yo di l se yon poubèl, lè yo di l sal, lè yo di gade, kèlkeswa tit, kèlkeswa kalifikatif ke yo ta itilize pou dekri l la, se ladan l ou ye wi. Se, ban m di w, lè revèy la eklate, n ap reyalize ke se ann Ayiti n ap viv. Se nan Ayiti a nou ye, se la biznis nou ye, se la nou fè kòb nou. Gen nesesite pou yon revèy nan peyi sa a. E lè revèy la eklate, tout moun ap pran responsabilite yo. Antouka, ou menm ki lakay ou, 28 17 35 34, 28 17 35 36, nou eseye wè, donk, legliz, donk, jodi a la, masisi ap antre, ou konprann? Ah, yo te konn fèmen kò yo yon kote, jodi a la, yo pran lari, wi. Y ap fè mirak. Masisi anvayi legliz la! Antouka, donk mwen m panse gen travay ki pou fèt paske mwen franchman, ou ta di gen de moun yo pa gen bon sans. Yo pa gen bon sans, ou konprann? E Gen e yo wè, mwen pa konnen, gen anpil lòt e nan jou k ap si n kontinye nou bwè l, konprann nou jis bon nou manfou ki mele n, se pa nou menm, se petèt se pa sektè pa nou an, se pa kongregasyon nou, etsetera, se pa tist pa nou an, se yon lòt tist, etsetera, enben oke, viris lan e mache l ap mache, ou konprann? E ou pa konn kote li ye deja. Paske gen viris lè l rantre, l ap detwi sistèm de defans lan jiskaske ou pa genyen ankò, epi boum! Ou konprann? Epi ou tande ou mouri. Se sa n ap tann. pou ke viris sa yo, yo anvayi epi fini avèk nou. Donk, mwen panse ke jodi a, fòk tout bon nou pran desten nou an men. Fòk tout bon nou pran responsabilite nou. Fòk tout bon nou mete nou fas a tèt nou pou n di ki kote nou vle ale avèk peyi sa. Fòk nou mete nou fas a reyalite nou pou n di ki wout nou vle pran avèk peyi sa. Fòk nou mete nou, fòk n ap gade tèt nou nan miwa pou n di kèt mesye. Peyi a pa sou wout devlopman non, peyi a pa sou wout chanjman non, peyi a pa sou wout pwogrè non. E lòt peyi yo? Lè nou sòti n al vizite lòt peyi, n al fè de rankont, kisa n al fè vre? Mwen, dèfwa m ta renmen mande dirijan yo sa y al fè, kisa yo tande, kisa yo wè, sa yo pran, ak kisa yo tounen. Donk jodi a gen nesesite pou yon revèy nan peyi sa a, e m ba w garanti, jou revèy la li eklate, nou p ap bezwen ap goumen. Jou revèy la li eklate, nou p ap bezwen kòmsi m ta di w ap fòse moun renmen peyi yo. Nou pa bezwen ap fòse dirijan pou yo wè ke peyi a merite lòt desizyon. Men anndan yo ap limen. Anndan yo, espri patriyotik la, santiman patriyotik la, l ap tèlman devlope, donk ou pa pral bezwen fòse moun fè sa. Jodi a, gen nesesite pou yon revèy. Lè yon peyi nan eta sa, bon, mezanmi, nan yon peyi kote ke sa ki pi, m ta di nan lòt peyi, sa ki pi senp lan, sa ki ta parèt pi fasil la, bon, se li ki yon liks pou nou, manje wi. Yon ti plat manje. Kèlke kiyè, hein? Kèlke kiyè de ri. Kèk grenn patat, ou konprann, kèk bout bannann. Yon de twa ti moso vyann, se li ki liks pou nou wi jodi a la. Tandiske gen kote, omwen sa a moun nan ka jwenn li. Donk, lè w nan yon peyi kote ke manje, li se yon liks. Lè w nan yon peyi kote ke chak fwa moun nan wè ke li gon, nan yon bòl, li genyen de twa grenn diri, li ta gon yon ti dlo pwa, li ta gon yon lòt ti bagay sou tèt li, li santi kòmsi parapò, lè y ap pale de milyonè nan lòt peyi, e la l wè l ye. Alò, pou pa gon revèy ki eklate ladan l? Humm. Lè w gen yon peyi kote ke tout sa w te genyen kòm idantite, tout sa w te genyen kòm fyète, yo ale, yo plonje, yo detwi, yo fini. Alò pou pa gen yon revèy ki eklate ladan l, yon revèy san ke li pa bezwen boule kawoutchou, li pa bezwen kraze vit machin moun, li pa bezwen piye bagay moun, men tout moun ap pran konsyans ke sa pa ka kontinye konsa. Ah, mwen menm panse wi. M konnen gen nesesite pou yon revèy. E fòk revèy la li eklate. Fòk revèy la li eklate. E se nòmal lè yon peyi ap fonksyone konsa pou ke, enben, tifi a, li oblije, li oblije gen yon pitit nan vant li e li pa ka di w kilès ki papa l, paske se yon pla babekyou. Se yon grangou l te bezwen pase, pitit sa a se yon ti grangou, enben lè timoun nan se grangou ki te bay li, li leve nan grangou a, ou konprann, enben l ap grandi nan grangou a, sa w te atann menm? E gen anpil moun ki renmen sa, pou yo kontinye nan grangou a, pou yo ka itilize yo, pou yo di yo gade lamonè, men anpil fwa nan gade lamonè a, se menm monè sa a ki pral pran zam nan kont yo ankò. Jodi a gen nesesite pou yon revèy, paske lè w nan yon peyi kote ke, enben, jan, timoun nan, li ta dwe sou ban lekòl, nan sousi pou l, ou konprann, nan kèlke minit, pou l oblije pase yon grangou, li oblije al fè sa ke l pa t sipoze fè, e sa ke l pa t sipoze fè a, mennen ba li yon pitit, e lè l ap chèche papa pitit sa a, se bòl la, se asyèt katon an pou l ap gade. Chak fwa l pase yon kote, li wè yon asyèt katon, epi l ka manyen vant lan, paske se la pitit la sòti. E se nòmal, lefètke pitit sa a, li te sòti nan yon asyèt katon, se yon ti manje midi. Se kèlke grenn diri, de twa ti bout bannann, kèk kwis poul ki bay li. Ebyen se nòmal wi, pou lè timoun sa ap grandi, li pa konn papa l, ebyen chak fwa l wè yon kwis poul nan men yon moun, li konnen se la l te sòti, fò l al chèche l. E pa pou san rezon, dèfwa gen vyolans ke n ap konnen nan peyi a, se paske gen timoun, se la kote yo sòti a ki koz yo vin vyolan. Gen timoun se jan yo fèt la, ebyen lefètke manman l se pou yon pla babekyou l te pran nan, lefètke manman l se kèk kwis poul li t ap defann ki te pran l, l ap chèche papa l li pa wè l. Ebyen nan rechèch papa l lan, depi moun ki gen kwis poul nan men l lan, li gen pwoblèm avè w paske se papa l ki nan men w. Se sa nou pa konprann nan. Gen nesesite pou yon revèy. Lè ke gen de jèn gason ki ta ka sou ban lekòl, ki ta kapab aprann pou, ou konprann, vin itil peyi a. Men imaj ke yo mete nan tèt yo, se ke si lekòl te bay, Ti Malis pa ta pral fè bè. Imaj ke yo mete nan tèt li, se ke li pa bezwen al lekòl paske moun ki gen kòb pa al lekòl. Men youn nan bagay ke yo pa reyalize, anpil fwa moun ki gen kòb la, kòm li pa t al lekòl, se avèk moun k al lekòl li sèvi, wi, pou kòb li a ka miltipliye. Jodi a gen nesesite pou yon revèy, yon peyi pa ka ap fini konsa, yon peyi pa ka ap kòmsi, kisa n ap remèt, kisa n ap pwojte, kisa n ap montre a lemond antye. Donk jodi a lè w genyen de jèn, enben, yo oblije aksepte pran zam, paske kote yo sòti a, se sa k pi fasil pou yo. Men lè revèy la li eklate, jèn nan menm kon l ta tande, lè l ta tande yon bri katouch, se pou l pantan, lè l ta tande yon bri katouch, se pou l etone, paske l ap konsantre sou yon lòt bagay. Gen nesesite pou yon revèy. Nou bezwen yon lòt peyi. E ke tout moun ki di ke w se Ayisyen, tout moun ki kwè ke w se Ayisyen, ke espri revèy sa a, li travèse w. Gen moun k ap pale de revèy, yo menm depi w wè yo di revèy, se zam. M ap di avèk jèn yo, revèy la pa oblije eklate avèk zam. Li pa oblije eklate avèk manchèt. Li pa oblije eklate avèk kraze vit machin moun. Li pa oblije eklate nan piye, nan, konprann, nan kraze zafè moun. Men l ap eklate pa yon priz de konsyans. L ap eklate pou n di ke li pa nòmal si gen de jèn nan lòt peyi, gen bagay ke yo menm lefèt ke yo poko ka travay, donk yo vin jwenn yo e yo kolabore pou peyi yo avanse. Se sa a pou n dakò. Gen nesesite pou yon revèy. Yon peyi pa kab kontinye konsa mezanmi. Tout moun dakò ke peyi a fini. De moun ki te viv dan dè zane, donk yo fè w santi ke peyi a te gen yon lòt jan ke l t ap fonksyone. Donk, fòk gen nesesite pou yon revèy. Ou menm, moun ki nan dyaspora yo, m vle n konprann, nou pa ka kontante nou de sèlman voye kòb. Men se pou nou menm tou nou antre nan lojik la pou n di ke, paske apre yon kantite tan, lè w fin bay, lè w fin bay ji w, lè w fin bay tout enèji w nan peyi w ap viv la, ou gon kote, si y ap pale de peyi de rezèv, se peyi pa w la, se la a. Gon lè w ap vini, donk vye jou w yo se la a, paske se la w te leve, se la a pou w vin fè l. Yon bon zanmi sou liy nan, n ap resevwa li. Sitwayen Reveye, bonswa. Bonswa, mon frè, kòman nou ye? Dakò, nou anfòm? Ok, ok. Enben, n ap pwone revèy la, donk mo pa w la pou aprèmidi a. Monchè, mwen felisite w tou dabò. Mèsi anpil. Fason ke ou oryante emisyon an, mwen rann mwen kont ke ou vle touche tout paramèt yo. Pa bliye tout paramèt yo ke n ap touche, se pou nou pran konsyans nan paramèt ke ou ye a. Revèy la eklate. Yes. E mwen vle pote yon ti, e pa yon ti rektifikasyon non. Yon ti eleman de repons de sa ou te di tout o debi de emisyon an nan entwo a. Ou te di ke yo di souvan ke pèp ayisyen renmen byen 100 swe. Ebyen li klè wi, lè ou arive fè yon bagay ou pa swe pou li, ou menm ou gaspiye l, ou pa ba l valè. Ou pa renmen l. E a m te vini rektifye sa wi. Ou pa renmen l vre. Alò m ap pran egzanp la sou ou oubyen m ap pran l sou mwen. M pa konn si w konn pran kèk 27 kòb manman w oubyen 10 kòb manman w. Ya, ya. Ou konprann non? Lè w pran 10 kòb manman w, ou 20 kòb manman w, ou pa yon moman w gaspiye l, ou mare rad. Oh wi. Ya. Ya, donk se konsa, nou renmen byen tanpri. E lè nou arive gen yon bagay nou pa t pase mizè pou li, nou pa t swe pou li. Nou pa ba l valè. Nou pa ba l valè. Ya, ya. Ebyen, pou nou antre rapidman nan kesyon revèy la, yon revèy, pou l eklate, fòk gen konsyans ki pran. Nòmalman, se sa menm wi. Fòk gen konsyans ki pran. E nan tout sosyete, nan tout sosyete, kèlkeswa eta ou wè sosyete a ye, kèlkeswa nan nivo sosyete a rive, toujou, toujou gen yon fèb rès. Toujou gen yon fèb rès. E si n ale nan Labib, dans le Psaume 11, le verset 3, sa di, quand les fondements sont renversés, juste, que fera-t-il? Ebyen, jodi a, ann dakò ke fondman sosyete sa li ranvèse. Kiyès ki jis yo ann Ayiti? Legliz. Wi, se ta dwe, m ap di, se ta dwe legliz. E, e, si w pèmèt mwen, nan menm kesyon renmen byen sanswe, gaspiye sa w pa redi pou li a, se vrè ke apwòch sa li pa konsène Ayiti sèlman, men ou wè nan menm lojik la n ale, lefèt ke legliz la, refòm, sitou nou menm ki nan kominote pwotestant lan, refòm ki te fè a, kòm si nou pa t patisipe ladan l, donk, nou pa twò santi nou antre ladan l pou ke legliz la jwe wòl ke l ta dwe jwe a vre. Ya. Alò, jan nou, jan n ap di ke jodi a paran demisyone, legliz demisyone osi. Legliz demisyone paske legliz pa asime responsabilite l. Legliz pa lye an swa, li pa fè travay li. M ap raple m semèn dènyè la, m te gen chans patisipe nan yon fineray. Pandan ke pastè a t ap preche, li santi l ap viv nan yon pakèt moun ki maske, yon pakèt madigra. Li di, retire mask ki nan figi nou an pou yo wè nou. Pou yo wè se nou menm k ap fè sa n ap fè a, paske nou maske, nou twò sanwont. Gen anpil moun ki te nan fineray la, yo tonbe ri. Yo te panse se avèk moun ki pa konvèti pastè a ta pale. Non! Mwen m ta konprann yon lòt jan. M te wè se avèk moun anndan legliz. Ya, ya. Nou gen yon mòd de vi pou nou mennen. Gen fason pou nou ye. Ou konprann? Donk si nou di se kretyen nou ye, epi sa n ap komèt, sa n ap fè, menm payen p ap fè l. E apot Pòl ale pi lwen pou l di, gen de peche ou jwenn kay kretyen yo, menm kay payen ou pa jwenn peche sa a. Yon pitit gason arive pran madanm papa l. Pa konnen si se bèlmè l oubyen si se manman l li te ye, men m sèlman konnen li menm avèk papa l yo bwè nan menm kannal. Donk peche sa menm kay payen ou pa jwenn li. Jodi a, se pou nou dakò ke sitiyasyon peyi a Legliz kontinye ladan l. Yep, yep. Kontinye ladan l. Pa egzanp, jodi a, sèlman rankontre yon jèn gason nan lari a la ki pa t konvèti. Gen mesye yo, li vin antre legliz. Jis yon pawòl, vandredi ou tande l pastè, vandredi ou tande l dyak. Wi, oubyen l pwofèt. Jodi a la, se pwofèt peyi sa ap kale tankou djondjon. Men ann serye mèt la. Ann pa fè demagoji. E ou wè nan kale pwofèt la, men yon pwofèt di w ke li menm sa pa anyen, pandan ke l pwofèt la, o non de Jezi, li se gason, mennaj li se yon lòt gason. E l di w gason sa a se moun ki wè l gason, men se yon fanm ke l ye, e donk, paske Jezi te vin pou moun sa yo tou, donk li menm o non de Jezi li ka fouye l anba kòt li. Trè byen, bèl apwòch. Li gen rezon. Paske legliz demisyone. Legliz demisyone. Men franchman, gen de bagay k ap pase anndan legliz. Olye ke pou nèg yo ta fè l konsa, pito ke men se vre, se vre. Gen de nèg li t ap plis alèz wi anba yon peristil. E li t ap fè bagay la pi pwòp. Ou konprann? Lè sa l pa t bezwen, e se menm jan pastè a di a, li pa t bezwen vin maske figi l la, ou konprann? Ap fè yon bagay ke l pa ka fè. Ou konprann? E jodi an ou di ke ki sans Ayisyen nan legliz genyen pou yon nèg chwazi l ap lave pye l epi ou wè moun pral bese anba pye li, ou konprann? Bon mwen menm m panse sèl bagay ki rete la a se on bon lè y ap annik vini pou dimansyon mirak la, y ap plen on bokit, y ap plen on bokit sa moun al fè, ou konprann? Bon m nan di twalèt menm, y ap plen on bokit twalèt epi yo mete moun yo sou liy kòm dabitid epi yo kòmanse bade figi yo oubyen yo fè yo manje li. Non, ebyen m panse li pa p rive nan dimansyon sa paske legliz nou fè virès kanmenm. Enben, si revèy la pa eklate, si revèy ke n ap pwone la, paske dèfwa gen nèg ki panse se fè 40, se 30, 60 konbyen jou mizik ap jwe, moun ap ponpe, moun ap pyafe, yo panse se sa k revèy la, oubyen petèt se sa ke n ap pwone, men si revèy ke ka a nesesite la li pa fèt, se la n pral rive wi. Trè byen sa. Alò pou m fini, Doktè Frantz, ou menm avèk moun n ap dòmi nan chanm kay. Somèy an pòte nou toulède, kiyès k ap reveye lòt? Pèsòn. Pèsòn. Si sa pa nan travay, se ta di nou rive an reta, donk ou pèdi lè a. Ou menm, peyi a pa ka reveye san ke legliz pa reveye non. Nòmalman, wi, se sa wi. M dakò. Se legliz pou l fèt. M dakò wi. Si legliz pa reveye mèt la, ebyen nou fini. Yeah, yeah. Nou fini. Donk mwen felisite w ankò yon fwa. Donk mèsi anpil pou emisyon an jodi a. Ke Bondye beni w, ke Bondye krache w ak tout fanmi w. Mèsi anpil sèvitè e nou resevwa sa w di a, nou pataje l avè w, avèk tout fanmi w. Bòn sware. Vwala, donk n ap tann ou menm k ap swiv nou, ou menm ki lakay ou, ki ta renmen patisipe nan Sitwayen Reveye. Alò nou gen yon mesaj la a, genyen Diego, se sa, Diego Lamothe ki mande pou nou fè mesaj sa pase. Diego Lamothe di bab ap bay timoun bous nan Fonparizyen, donk se yon bòn nouvèl. Donk pou ane eskolè 2019 2020 an. Ok, donk bab ap bay timoun bous detid nan Fonparizyen, timoun nan primè. Ok, donk se kanmenm yon bòn nouvèl. M pa konnen kòman yo pral pwosede pou fè sa. Antouka, Diego, nou fè mesaj lan pase. Diego Lamothe, nou fè mesaj lan pase. Donk, bab di l ap bay bous detid pou timoun ki nan primè nan Fonparizyen pou ane akademik 2019 2020 an. Donk, wi, elèv ki nan primè 2019 2020 nan Fonparizyen. Donk, se sa. Ok. Antouka, donk, ou menm k ap swiv nou live sou Facebook, ou ka kite kòmantè w anba live la, piske n ap pwone yon revèy. E nou kwè ke qu'il pleuve, qu'il tonne, revèy sa a, li dwe eklate. E nou di ke, donk, si tout kote nou chèche, nou pa ta ka jwenn mwayen pou revèy la rive eklate, ke legliz la, li eklate revèy la. E lè revèy la li eklate nan legliz la, legliz la l ap gen yon temwanyaj. Paske Kris di nou dwe sèvi l temwen. E temwanyaj ke n ap bay la, se donk konpòtman nou, atitid nou, sa ke n ap, jan, sa ke n ap ofri. Jodi an, si legliz te gen yon temwanyaj, a 52 pousan nan yon peyi, ou pa ta ka genyen yon peyi ki plase pami peyi ki plis kòwonpi dan lemonn. Se paske nou pa gen temwanyaj, temwanyaj nou antere, temwanyaj nou fini, nou jis kwè kòmsi vin kanpe la a, donk, e kòmsi temwanyaj ke nou aksantye sou li, se temwanyaj mirakile an, e se nan chèche temwanyaj mirakile, e nou pa chèche temwanyaj de la gras, ke kòmsi gras ke Kris fè nou, jan ke li repare nou, jan ke l rachte nou, kote l sòti avèk nou, men n ap chèche temwanyaj ki baze sou mirak, sa fè y ap fè nou bwè nenpòt bagay, y ap fè nou bwè dlo pye, ou konprann, y ap lave vizaj, ou konprann, sou tèt nou. Ok, donk, alo? Alo, eskize m, wi. Èske bab la se yon afro-karibyen oubyen se yon trib li ye? Bon, e se bab. M panse bab la gen, se yon gwoup, wi, si daprè tout sa ke m aprann, se yon gwoup. Wi, paske m wè, m kwè nan peryòd kanaval la, wi, bab la, m kwè, se yon djaz, m panse, yon djaz, swa k ap evolye, yon gwoup k ap evolye Kanada, yon bagay de ce genre, men, paske m raple m nan emisyon ke n t ap fè avèk mesye Siméon, yo t ap pale, wi, se yon djaz, men ki genyen, ki gen moun Fonparizyen ladan l, oubyen ki fòme de moun Fonparizyen. Dakò, mèsi. Wè, donk, jodi a, gen nesesite pou yon revèy, e nou di ke si tout kote nou chèche revèy la, nou pa ta ka jwenn li, men ke l eklate anndan legliz. E revèy k ap eklate anndan legliz la, se pa, e pa, e pa chante, e pa fè konbyen jou pyafe vole anlè a. Men revèy k ap eklate anndan legliz la, se yon objè de temwanyaj. Imaj ke legliz lan pral voye antanke limyè. Imaj, kòmsi jan ke legliz lan l ap yon espas, lè moun pase ladan l, l ap sosyalize. Lè ke legliz la, l ap yon espas, lè moun pase ladan l, l ap chanje vre. L ap yon espas, lè moun nan pase ladan l, l ap transfòme. Donk, lidè nou yo, nan legliz yo, n ap genyen de lidè transfòmasyonèl. Donk, la transformation des gens par le renouvellement de l'intelligence. E se sa Kris fè. Donk, legliz la, si temwanyaj la li deklanche, si legliz la gen yon temwanyaj, paske Kris mande pou n sèvi l temwen, e lè legliz la gen temwanyaj, donk moun yo p ap bezwen al kouri dè mirak pasi pala, e lè sa pou y al fè yo bwè nenpòt bagay. Lè legliz la gen yon temwanyaj, donk lè sa, avan moun nan ta al kanpe pou l di ke li pa t ka travay, Kris te vin fè l jwenn travay, l ap toujou ka di sa a wi. Li pa t ka fè pitit kòmsi Kris fè l fè pitit, li pa t ka marye, Kris fè l jwenn yon nèg, yon fanm, li jwenn viza, rezidans, etsetera. Tout sa yo, Kris toujou ka fè yo, li p ap janm pa fè yo, pa gen anyen k ka anpeche l fè yo. Men sa k konn rive se ke nan chèche sa yo, nou pa gen tan pou n fokis sou moun ki konn bay yo a. Nou pa gen tan pou n fokis sou moun ki ka bay yo a. Donk sa vin fè ke nou pa bay anyen de li, nou pa di anyen de li, sinon ke sa l ka bay. Finalman nou vin pa renmen l. Donk kounye a, lè legliz la li reveye, lè revèy la li eklate anndan legliz, w ap dakò avè m? Donk si jodi a Ayiti gen 50, plis de 50 pousan de pwotestan, plis de 50 pousan de kretyen, si m ta ka di l konsa, donk ou pa ka pami peyi ki plis kòwonpi paske kretyen an li gen temwanyaj. Kretyen an, li konnen ke li resevwa yon mesaj de Kris. E kounye a, lefèt ke l gen yon temwanyaj, donk, avan menm ke l al di ke Kris te fè l jwenn yon djòb, men lè l nan djòb la, si moun ap fè zewo tounen nèf, temwanyaj li ap fè ke li menm li pa ka antre la. Lè l nan djòb la, si moun ap rayi moun pou pwomosyon ke l pran, si moun ap rayi moun, e petèt paske l jwenn ogmantasyon, men li menm, temwanyaj li ap fè ke l pa ka fè l. Paske li gen yon temwanyaj, paske Kris se renmen ke l renmen moun, li pa ka rayi moun pou sa l genyen. Se ke lefèt ke legliz la gen yon revèy ki eklate anndan l, lefèt ke legliz la, donk li gen yon temwanyaj, l ap temwanye de Kris, donk lè l gen yon moun ki bò kote l ki gen yon bagay, li p ap bezwen rayi l pou sa. Li p ap bezwen wè entèl ki fè yon ti kay. Men okontrè li menm l ap konnen ke, enben, m pa konn depi kilè entèl t ap sanble pou l fè ti kay sa a, m pa konn depi kilè entèl t ap travay, kisa entèl fè, èske se kòb li prete, kisa ke l fè pou l genyen, pou l gen ti machin sa a, nou di ti, ou konprann, pou l genyen sa ke l genyen an. Donk, menm kan tout moun ta ka rayi l, men si gen yon gwoup de moun petèt nan travay la ki fè konplo pou ta elimine entèl pou sa l genyen, pou djòb la, pou pwomosyon an, pou ogmantasyon an, men li menm, li p ap fè l paske l gen yon temwanyaj. Ou wè, sa vle di, si legliz la reveye, l ka ede sosyete a. Revèy legliz lan ka fè yon enpak sou sosyete a. E se sa ke nou bezwen. Gen nesesite pou yon revèy. Nimewo se 28 17 35 34, 28 17 35 36. Nou vrèman nan dènyè liy dwat emisyon Sitwayen Reveye pou jodi a. Donk, nou di mèsi a tout moun ki deja ap swiv nou live sou Facebook. Mèsi a tout moun k ap swiv nou lakay yo, menm kan, paske emisyon sa, sa k gen ladan l, se ke gen anpil moun ki toujou branche l, anpil moun ki toujou renmen l, e feedback yo toujou vini, sètèn fwa ki rete dans le silence, ki sètèn fwa di, a monchè m t ap swiv ou la, se te, bon, men dèfwa nou mande moun yo pou ke, donk, lè revèy la eklate, fò n pale, fò n patisipe, fòk nou di, ou konprann, sa n panse, donk, paske mesaj yo, yo dwe rive. Jodi a, si gen yon kote ke mesaj la bezwen rive, enben, se nan legliz la. Lè jodi a la, ou konprann, nèg zepòl kare anvayi legliz la, ou konprann, nèg la ap di w o non de Jezi, gason ka pran gason, fanm ka pran fanm, donk jodi a fòk gon revèy ki eklate. E nou pa konn konbyen ki anba, nou pa konn konbyen k ap vini. Lè yon timoun ap tande sa a la, ou konprann, fòk revèy la eklate. Ou menm ki branche nou live sou Facebook, ou kapab patisipe avèk nou, ka kite kòmantè w anba live la, e pandan ke nou konnen w ap pataje l pou ke mesaj sa a li kapab rive byen lwen, li kapab rive kote pou l rive, li kapab rive nan zòrèy pou li rive, paske vrèman kanta revèy la fòk li eklate e nou kwè nan sa. Nou panse ke jodi a, se sa pou, se nan lojik sa pou tout moun rantre, pou ke vrèman nou kapab bay peyi sa yon lòt direksyon. Nimewo yo se 28 17 35 34, 28 17 35 36, 28 17 35 34, 28 17 35 36. Se nimewo sa yo ou kapab konpoze pou w rantre avèk nou nan emisyon Sitwayen Reveye pou jodi a. Ou menm ki ta vle ajoute mo pa w, ki ta vle vrèman swa, bon, èske gen vrèman nou gen yon mesaj, ann wè si nou kapab li li. Gen yon oditè k ap swiv nou la. Yon gwo bonswa pou nou tout, m ap pale nou, pa twò lontan Jezi gen pou l retounen. Legliz k ap fè sa ki pa bon, enben, chanje lavi nou pito. Ok, donk, piske n ap pale de revèy ki dwe eklate nan legliz lan. Donk, ok, moun ki nan legliz, chanje lavi nou pito. Jan 3 16, Pascal, Bèl Etwal. Donk, ok, mèsi pou zanmi sa a, li menm ki vrèman patisipe avèk nou e ki atire atansyon moun ki legliz yo ke Jezi pa lwen pou l retounen. E n ap raple sa, se ke gen de bagay nou wè k ap vini, gen de bagay n ap tande la a, ènmi an kapab itilize yo kòm distraksyon, konprann, pou yon fwa ke nou distrè, n ap bliye randevou a, n ap bliye konsiy nan, n ap bliye enstriksyon yo, e sa vin fè ke nou pa ka gen yon temwanyaj. Donk, nou se Ayisyen, kèlkeswa kote w ye, nou vle ke w konprann sa ke n ap di la a, ou konsène, ke w te nan opozisyon, ou te nan gouvènman, ou m pa konnen, ou te nèg anwo, nèg anba, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa nivo entèlektyèl ou, kèlkeswa nivo ekonomik ou, m vle ke w konprann jodi a, gen yon peyi ki rele Ayiti, e li bezwen pou nou menm ki se pitit li, pou nou mete men pou li kapab chanje. E chanjman sa a, e nou tout konsène de li. Chanjman sa a, se nou tout ki pou mete, ki pou travay pou li. Li pa nòmal, yon peyi ki fin endepandan, yo kite l pou nou, zansèt yo kite l pou nou, nou menm nou pran li, nou pa fè anyen pou nou amelyore l, n ap rann li pi mal chak jou, n ap rann moun ki fèt ladan l yo pou yo ta regrèt. Jodi a, ki Ayiti n ap kanpe bay timoun yo? Ayiti 1804 la, jodi a lè nou an 2019, lè n ap vanse vè 2020, lè n te an 2018, 2017, ane ki pase yo, lòt ane ap vini, lè nou nan venteyinyèm syèk, kisa n ap kite pou lòt syèk yo? Tandis que la génération présente doit transmettre son savoir à la génération montante. Donk, timoun k ap vini la yo, sa n ap ba yo la menm? Sa n ap kite pou yo? Hum? N ap jis kite pou yo de jèn pou yo ka eksprime fristrasyon yo, yo oblije ap boule yon lòt, manje l. Sa n ap kite pou yo? De jèn ki genyen gwo zam nan men yo. E dèfwa, se wè yo wè zam nan nan men yo. Donk, n ap kite pou ke yo menm, yo kapab kontinye prepare yo, manche ponyèt yo pou y al kenbe zam tou. Tandiske, si revèy la li eklate, timoun sa yo, yo ta ka toujou gen zam, wi, men lè sa se pa zam de destriksyon ke yo t ap genyen, yo t ap gen zam de konstriksyon an. Yo menm tou, yo ta ka patisipe nan fason pa yo, nan konstriksyon nouvo peyi a. Donk jodi a gen nesesite pou yon revèy. Ayisyen, Ayisyèn, se pou revèy la li eklate. Sitwayen, sitwayèn, se pou revèy la li eklate pou n di ke peyi sa a, donk nou te pase de bon moman. Nou pa ka kontinye nan atitid kòmsi byen 100 swe a, se yon byen 100 swe li ye, se manman m, se papa m ki te travay, m pa bezwen konn sa yo te fè pou yo te fè kay la, kounye a mwen menm m ka kraze l. Se manman m, se papa m, m pa bezwen konn kisa yo te fè, yo kite machin nan, m ap kraze sa nan 2 jou. Se manman m, papa m ki te kite kòb la, m pa bezwen konn kisa yo te fè, mwen menm m ap gaspiye l nan yon jou. Men l mande jodi a pou nou, tout moun ta gen atitid de l'enfant prodigue dans la Bible. L'enfant prodigue li pran byen pa li, l al gaspiye, men gon moman rive li pran konsyans, li tounen, li rantre nan li menm, li tounen kay papa l, li vini, li di bon, li mande padon. Jodi a fòk nou ta mande tèt nou padon pou pwòp konfli ke n te deklare tèt nou, pou jan ke, ou konprann, nou te reflechi de peyi a. Jodi a dirijan yo, fò n ta rekonsilye avèk tèt nou, pou n ta di kèt, gen tèl desizyon, gen tèl akò ke n te siyen, gen tèl pwojè ke nou te mete nan tiwa, gen de pwojè, ou konprann, gouvènman ale, gouvènman tounen, yo rete nan tiwa, paske tou senpleman se pa liy nou, se pa, pa konnen, se pa patizan nou, etsetera. Se pa nan blòk sa, petèt nan blòk sa nou te fè mwens vwa, mezanmi li pa ka konsa. Jodi a gen nesesite pou yon revèy, e si revèy sa, lè revèy sa li eklate n ap gen yon lòt peyi. Lè revèy sa eklate, nou tout ap dakò vre. Mwen menm, mwen m toujou di sa, kòman pou moun, pou kòmsi pou n ap kontinye fè timoun yo ap chante, marchons unis. Yo pa ka kontinye ap chante sa, ou konprann? Paske nou pa ini vre, nou dezini, nou dozado. Chak moun ap regle afè yo. Kòman pou timoun nan l ap kontinye chante, pou l ap di toujours nous serons frères. Nous ne sommes plus frères. Donk jodi a, nan sousi pou ke revèy la li eklate, enben, n ap bay men, n ap mete men nou nan men, n ap mete men nan youn nan men lòt, pou n di non, nou pa ka fè sa. Paske peyi sa a nou vin jwenn nan, men gen moun ki te travay pou n genyen l. Peyi sa a n ap maltrete a, gen moun ki te sakrifye yo pou li. Vwala, donk nou sanse nan dènyè liy dwat emisyon an. Donk, ou menm k ap swiv nou lakay ou, donk jodi a la a nou t ap pale de, enben, nou kontinye ap pwone revèy la, se sa wi. Depi w wè nou la a nan mikwo a, n ap pwone revèy la, donk pou tout moun rantre ladan l, yon peyi, donk, grangou, lamizè, yon peyi ensekirite ap vale tèren ladan l, donk tout moun pè peyi a, donk tout moun anvi ale, tout moun, men gen moun menm kan yo ta anvi ale, yo pa konn ki kote pou yo ale, yo pa konn ki wout pou yo pran, donk sa vin fè ke yo la, tout moun strese, donk gen moun se souf la k poko koupe, men sa k fè moun moun nan, ou ta chèche l nan li, ou pa jwenn li. Donk jodi an, li mande pou ke nou rantre nan nou menm. Donk mezanmi, mwen panse ke tout bon gen nesesite pou yon revèy. E an verite, lè revèy sa li eklate, n ap wè ke nou te lwen. Paske n ap pran konsyans, n ap wè ke nou te lwen, n ap wè ke nou te mal. E lefèt ke nou te lwen, nou te mal, donk n ap rantre nan nou menm. E se sa wi revèy la ye. Se enterè sa ke nou tout gen ki se Ayiti. E kèlkeswa kote ke yon moun ta ka ye, ou dwe konprann ke wi peyi sa a, donk mwen menm m pa t kontribye, m pa t la dè le kòmansman, men pou l te rive kote l ye a, gen moun ki te aksepte peye yon pri. E se sa k pral fè nou reveye a, sitwayen, sitwayèn, ayisyen, ayisyèn, reveye nou! Nou, n ap reveye san vyolans, n ap reveye san ke nou p ap kraze brize, n ap reveye san ke nou p ap tiye youn lòt, men n ap reveye pou n pran konsyans, pou n kenbe men pou nou avanse. Anpil lòt peyi ke nou di ke nou te endepandan avè yo, men yo kopye sou nou, jodi a yo lwen, yo kite nou dèyè. Epi nou menm menm, nou kontinye ap, se rapèl ke n ap fè. Se souvni nou genyen du passé et présent. Cette génération, que voulez-vous faire de ce pays? Wi, gen nesesite pou yon revèy. Yon peyi p ap janm ka rive chanje si vrèman pitit li yo pa dakò pou yo, yo pa vle sa. Donk, emisyon Sitwayen Reveye se sa ke n ap fè. Emisyon Sitwayen Reveye se sa ke n ap pwone. Emisyon Sitwayen Reveye se travay sa a ke nou vle pou tout moun rantre ladan l. Ou pa bezwen. Dayè, lè revèy la eklate, yon nèg pa pral tann se lè l pral kandida pou l parèt. Mòn pou l parèt fal li, ou konprann, ou t ap chèche l tankou zepeng ou pa t wè l, epi kou pral gen eleksyon se lè sa a li te gentan chanjè, li te gentan transfòmatè. lè revèy la eklate, w ap travay. Donk jodi a nou soufri de tou sa yo. On sachè dlo pou nèg la ta leve, lefèt ke l pa nan yon peryòd elektoral, li p ap retire sachè atè a paske p ap gen moun ki pou fè foto. P ap gen moun ki pou kanpe la pou wè ke l te leve yon sachè dlo. Donk sa vin fè ke peyi mèt kraze, zòn mèt kraze, pèsòn p ap fè anyen. Men lè revèy la eklate, nou pa pral teni kont de eleksyon. Donk yon moun, ou pa bezwen ajan de devlopman, li pa bezwen se nan eleksyon pou l ale. Li pa bezwen se kandida pou l kandida. Sa l ka fè a, l ap fè l. Mwen menm m pa gen okenn enterè politik. Mwen menm m vle ke nan yon kominote nou la. Paske li pa nòmal pou w ap viv nan yon kominote pou l nenpòt ki jan. Li pa nòmal pou w ap viv nan yon peyi. Donk peyi sa ou di ou pral bezwen chanje a, omwen si n kòmanse pran konsyans, lè sa n a jwenn li nan yon nivo, ou p ap janm ka chanje l vre. E lè sa nou tout nou pa lòt bagay ke yon bann salòp. Donk jodi a, gen nesesite pou yon revèy, e revèy sa lè l eklate, donk m ba w garanti, n ap kapab, n ap kapab rive trè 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 lwen. Donk deja n ap remèsye tout moun ki te avèk nou nan Sitwayen Reveye pou jodi a. Nou sanse rive nan fen emisyon an, e emisyon sa a, se emisyon revèy la, se emisyon pou ke nou pran wout chanjman an. Mèsi avèk kamarad nou ki te patisipe, ki te fè ide pa l pase, menm kan ou menm ou pa t rele, men nou kwè ke ou dakò revèy la, nou kwè ke ou konprann revèy la, ou wè nesesite revèy ke n ap pwone a. Donk, nan sans sa a, nou di w mèsi paske ou te vrèman alekout de Sitwayen Reveye. Nou di w mèsi dèske ou fè de radyo sa a radyo pa w. Donk, se konsa nou pral kite w. N ap mande avèk tout zanmi Facebook nou yo, yo kapab, ebyen, pataje live la. Donk, pèmèt ke anpil moun, revèy la kapab rive sou yo. Revèy la kapab rive eklate lakay yo, nan blòk yo. Donk, pa di, bon, mwen se dyaspora. Pa di ke, bon, mwen menm, mizè sa a, m pa konnen l. Paske tou senpleman, m ap travay, m ap fè kòb. Donk, ann pa wè l konsa, men se nou tout vrèman ki pou mete men paske, ankò yon fwa m ap di l, m ap raple l ke Ayiti se yon bato ki sou yon lamè, gen gwo vag e nou tout sou bato a. Anpil nan nou, nou kontante nou paske nou chita bò kote kaptenn nan. Anpil nan nou, nou di bon, nou nan pi bon plas la. Anpil nan nou, nou di bon, nou pi byen chita, epi nou manfou de vag lan k ap vini an, men nou jis pa wè ke se tout bato a ki konsène de sa. Donk Ayiti jodi an, ke w moun ou te deyò, ke w te anndan, ke w te pami moun ki gen plis kòb yo, depi w dakò ke w ti ble e wouj sa a, ou mete l yon kote, akote de petèt tout lòt pyès ke w ta genyen, men w gen youn ladan yo ki gen ble e wouj lan ladan l, donk ou konsène de revèy la. Donk, li bezwen eklate lakay ou, li bezwen eklate bò kote w. Jèn yo, n ap mande pou ke nou mete men, nou pa bezwen kòmsi ap mete nou disponib pou moun pral itilize nou, e se nan itilize nou sa a ki fè ke nou p ap janm ka wè kote pou n fè, paske y ap toujou voye nou achte, y ap toujou mennen nou. Donk, apre tout sakrifis, tout etid, dèzane nan liv, sou entènèt, n ap fè de rechèch, epi li pa abouti a anyen paske tou senpleman nou pa reveye nou, paske tou senpleman nou fin fè tout travay sa yo, e nou fè l, menm moun ke n ap rele abolotcho yo, donk se yo menm ankò nou pral tcheke, se yo menm ankò, donk n ap montre ke yo se yon sen sovè, donk se sa nou bezwen pou nou kapab reveye. Legliz la, ke li reveye pou ke li jwe wòl limyè avèk sèl. Paske jodi a, n ap dakò ke si legliz lan li reveye, donk, sitou an Ayiti, pousantaj ke nou swadizan reprezante a, nou ta ka fè mye, nou ta ka fè ladiferans. Paske lè w gen yon peyi k ap fini konsa, e ou gen plis de 50 pousan nan yon sektè, ou gen plis de 50 pousan, donk, nan yon kominote apa antyè, patikilyè, yo ta dwe ka pote yon kout men. Donk, n ap mande ke legliz la pou yo sispann ipokrit, n ap mande legliz la se pou yo sispann kouri anvi fè mirak, n ap mande legliz la se pou yo sispann antisipe temwanyaj, men se pou legliz la li fè de vi l yon temwanyaj, si chak moun ki anndan asanble yo, yo temwanye Jezikri, enben, nou kapab ale trè lwen. Vwala, se te zanmi w, se te frè w Franck Joseph ki t ap pote pou ou emisyon Sitwayen Reveye. Mèsi a tout moun ki te branche. Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou live sou Facebook, nan kèlkeswa peyi kote w te ye. Mèsi a moun ki te pataje. E n ap ba w randevou pou semèn pwochèn. Donk, pandan nou prale, n ap raple w ke ou pa dwe bliye sa. Si w ap kondwi, pa pran boutèy. E si boutèy la ta nan men w, pa pran volan. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni tout Ayisyen, ke revèy la li eklate. E se pou nou tout rantre ladan l. Babay, a la semèn pwochèn.